Nou vle kòmanse salye yon moun ke nou wè premyè fwa sou live la. Se frè Dieuva Lamartinière ke n salye a tout fanmi li. Nou salye anpil moun ki gentan vini la maten an. Yo te prepare pou nou maten. Sè Némi pa rate. Sè Nativita an Frans, li la. Sèvant Jezikri, se sou non sa ou idantifye, m poko wè kiyès. La grande, la grande, se yon fidèl Gozen, à ce qu'il paraît. Nou pa parèt tout kò nou, lè nou vin a lòt non. Ok, mwen salye w. Frè Brunel Tidor. Jean Philippe Rosemond, nèg Plezans, nèg anba Monben. Premye fwa m wè w wi, mwen wè manman w, men m poko janm wè w. M espere se pa pwent tèt ou parèt aprè sa w ale. Fè m wè si w la Jean. Sè Lili, Clénor, Brezil. Jou pou m rejwi rive, jou pou m rejwi rive, Jezi ap retounen. Thank you, brother Lamartinière. Maten an, ankò yon fwa, n ap envite ou pou nou swiv, pou nou chèche laverite, ok? Afè laverite a, toupandan w mare nan pye tab yon denominasyon relijyez, toupandan w mare nan pye tab yon legliz, malgre mwen menm mwen se pastè legliz, toupandan w mare nan pye tab yon denominasyon relijyez, kèlkeswa non l pote a, ou p ap kapab wè laverite. E se laverite ki pou afranchi w, lòske ou vle di verite, ou vle kwè nan verite, ou konsilte Labib, epi apre sa, ou fè konviksyon pèsonèl ou. E fò w jwenn yon moun ede w, menm jan ak enik etyopyen an. Comprends-tu ce que tu lis? Kòman m ka fè konprann si pa gen yon moun ki eksplike m? Ebyen, oke, nou senpleman la pou n eksplike w. Se pa yon lòt, se pa yon relijyon nou vin fè. Dayè, nous avons en horreur la religion ki ban nou anpil manti e se pa fòt yo. Depi w eritye de yon manti, w ap kenbe dèyè manti a nèt ale e w p ap wè anyen. Men kite Lespri Sen an, Lespri ki te leve Jezi nan lanmò a, kite Lespri sa a eklere w. Lè sa a, ou pa pral nan fè kerèl chapèl a pèsonn moun. Se verite ou menm ou bezwen konnen. Se yon apèl nou ta pral resevwa la, se sa k fè nou gen koupir sa. Nou salye li mèt de grenn, Jezi pral retounen. E sonje, nou di nou nan dènyè semèn, nan 70èm semèn de Danyèl. Ke w vle kwè l, kwè l, ou pa vle kwè l. E jodi a nou pral eksplike w sa sa vle di 70 semèn de Danyèl. Ha ha! La ou mèt envite moun devan dèyè pou yo vin wè si se pawòl relijyon m ap vin bay la oubyen pawòl Labib. Two souvan se pawòl relijyon nou, ti tis ke nou apateni an, se li nou bay. Men jodi a, m envite w pou nou bay pawòl Bondye. Si m se batis, mwen bay levanjil batis mwen. Si m se pannkotis, m bay levanjil pannkotis mwen. E si m se nazareyen, o, e pa l pa vle rebò Boni a ankò. E lè menm wi. La, wè, n ap jwenn li kanmenm. Si w se Nazareyen, w ap bay levanjil ki reprezante Nazareyen w lan. Bonjou frè Yvner, m kontan wè w. Si w se Temwen Jewova, w ap bay levanjil Temwen Jewova w. Si w se Advantis, w ap bay levanjil Advantis ou. Men jodi a, an nou fè yon efò pou n bay levanjil Bib la. Se sa travay mwen ap fè. E ou menm, lè w fin suiv sa mwen di, kounye a w a wè si se yon lòt relijyon anplis, si se yon lòt tis anplis, oubyen yon moun ki vle ede w pou w konprann sa w li a. Mwen salye la sè Gabriela Mathurin. Mwen salye le frè Jacquelin Vilsaint, le frè Wendy Saint-Lozy, la sè Nadège, toujou prezante, e anpil lòt moun la. Mwen vle salye pastè Claude Israël ki t ap fè yon bèl rale maten an sou le sabbat. E jodi a la, nou prale, paske nou konnen avan w di verite, moun nan mete yon etikèt sis sou ou. O, a, wi, an e temwen Jewova w ye? E, wi, pa di Jezi, Jezi pa, e pa Dye. Kòmsi temwen Jewova se li k te li k mèt Bib la. Bib la nan men m, sa m konnen de Jezi, Jezi di l, tout sa m dwe konnen de Jezi, Jezi di l, tout sa m konnen, dwe konnen de Jezi. Labib di l, se pa yon temwen Jewova. Fils-Aimé, m kontan wè w wi zanmi m. Ah, kòd la long frè Fils-Aimé. Bon zanmi m wi, men monchè. Kòm advèsè a te la pou l chanje lè tan e lè sikonstans, men jodi a mwen kwè gon rasanbleman ki ap fèt. Ansyen zanmi ap toujou rete zanmi. Yon divizyon Satan mete, e li vin mete yon gwo divizyon ak kowonaviris. Li met divizyon ant men w e bouch ou. Li met divizyon ant men w e nen w. Si w wè kowona ka rive met divizyon ant men w e nen w, m pa bezwen di w si l met divizyon ant madanm ou. Paske jodi a gen madanm ki pran chanm yo, mari pran chanm yo akoz de kowonaviris. Nèspa? E se anpil divizyon sou tout latè. La relijyon sa l fè divizyon. Nou eritye yon peyi divizyon. Mezanmi o, sa pou n fè a divizyon an, n ap chase divizyon. Nou eritye yon bann denominasyon relijye, divizyon. Depi moun sa mache nan tèl legliz, bon, se pou lanfè l la, ou menm se ou k pou paradi. Donk, betiz sa yo, fò n sispann avèk yo, pou n met de pye nou sur tè, pou nou montre w kisa Labib di li menm. Frè Neptune, kòman madanm ye? M kontan wè w anpil, zanmi pa m, m kontan wè w. Epi, mwen salye sè Silvina. Chan sa a, s on chan. Mwen di ankò, le Sentespri te ban nou nan yon semèn de jèn ke nou te genyen nan sanktyè. Sa fè an 2000, an 2016. Jou pou n rejwi revi, rive. Sa se Sentespri menm ki te di nou. E nou, nou gen pou n fè nou chante. E pa li non. 141 fransè. Nou gen pou n chante chan sa a tou. Sè Islande, pa bliye chante chan 141 fransè a mwen. Boni Asambo a, m pral voye l pou ou s on pi bèl mizik. Gen yon ti mizik akapela ke l bay la. Men mwen kwè nou pral ba w yon pi bèl mizik avèk Boni Asambo a ke Lespri Bondye te ban nou pawòl la ansanm ak mizik la lòske nou te fè yon semèn de jèn. E se li menm ki pral sèvi kòm mizik de mizantren nan seri Suis moi. Jezi ap retounen. Le frère Davance, le frère Wilgens Michel, salutations. Li mèt de grenn, Jezi ap retounen. Èske n ta renmen yon ti Boni a ankò avan m ale? Paske Boni a, nou genlè m pale twòp sou Boni a. Pou di nou tande l, ban m ba nou l plis kounya. Frè Pierre Josius Alexandre, tu es salué mon frère, mon ami. Frè Belrice Josué de la République Dominicaine. Maten an nou pral vini un peu avèk Daniel, nou nan pwofesi. Depi dimanch, depi avantyè, nou te di w sa k ka rive a yon pwofesi. Ha, nou te wè l, sa e pa voye monte, sa w di. Nou montre w yon pwofesi kapab anile, yon pwofesi kapab chanje, yon seri, yon pwofesi kapab elimine. Bagay sa yo, yo tout anndan Bib la, yo montre w yo. Pwofesi elimine. Pwofesi chanje, pwofesi alonje. Nou wè tou sa. Pwofesi a gen dwa nan tan pou l akonpli a, l pa akonpli. Mèsi. Nan tan pou l akonpli a, l pa akonpli, l al akonpli nan yon lòt tan. Pwofesi a pou moun li te destine a, moun sa fè yon erè, fè yon bagay, li pa jwenn li. Se pitit li ki jwenn li, se yon lòt moun ki jwenn li. Ebyen, m te montre w pwofesi ki te la pou Izrayèl, se Ayiti ki pral jwenn pi fò nan pwofesi sa yo, paske Izrayèl te fè Bondye fè jalouzi avèk nou, yon bann fo dye. Bondye di, m pral fè w fè jalouzi ak yon nasyon ki pa sanble a yon nasyon. Mwen te montre w yo. Èske se pa Bib ki te pale? Ou wè se relijyon m bay mwen menm, se Labib mwen ba w. Yo fè nou pè. Depi yon moun ap pale, pastè a di, a non, pa koute misye non, pa okipe l non, pa koute l non. Wi, pou w pa koute l, pou si w tande l, wa gen verite. Se sa yo fè nou. Yo blofe nou, yo trayi nou. Lè yo pa ka di nou verite, yo di nou pa koute moun. Pa koute moun. Oh, w al nan tèl legliz, an w ap koute tèl pastè, l ap jwe nan tèt ou. Ou menm, poukisa w pa jwe nan tèt fidèl la? Bondye ba w li pou w jwe nan tèt li. Se paske w mal jwe ki fè w pè. Ou pa gen dwa pè. Levanjil se laverite, se preche laverite. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. La sœur Claudine Sully du Canada. La sœur Claudine Sully du Canada, le frère Bayano Douchard, le frère Sonel Saint-Fleur, le frère Yvner. Bon, maintenant, nous avons beaucoup de personnes qui fait back and forth, aller-retour, certains d'entre eux, le frère Ménard, et sans doute, yo gen kèk pwa k ap boule, y al met dlo ladan l, Walanda Laurentus de Gozen, Markenson Milien du Chili de Gozen, frère Ménard et François de la République Dominicaine, Gozen, Pierre Gabriel Saint-Fort, Salutations à tous et à toutes. Le frère Boucard, sa fè 2 ou 3 live mwen pa t wè w e m kontan wè w maten an. La sœur Magdala Milor, se yè m resi konn sè Magdala. Se yè mwen konn resi konn sè Magdala. Epi yon bèl grimèl wi, mwen di mesye, èske m di kòman sè Magdala fè pa janm met foto l sou WhatsApp. E lè m al sou Facebook, mwen wè yon bann bèl foto. Se yon grimèl, bèl grimèl madanm Magdala ye ki soti nan Leyogàn, ki se manm gwoup La Vie Éternelle. Donk sè Magdala, byenveni nan mitan nou. E jodi a nou pral fè yon bon ti etid sou Danyèl, sou les 70 semaines de Daniel. 70 semaines de Daniel. Mèsi tout moun ki salye nou yo, mèsi, m kontan. Frè Alex, m salye w. Nou kontan e tout moun ki pral rejwenn nou yo dans quelques instants, ebyen nou ape tann nou. Epi kounye a la, jis avan ke nou kòmanse, epi nou wè si n ta ba w ti boni a tou piti avèk priyè ke nou pral fè. Robenson Roy, Natha Onema, Jean Joël, m salye w. Jean Noël, Madam Ketsia Noël. Oshia pasa. Oshia pasa naka. Oshia pasa. Si wasa wasa kasa. Pati sa m pa janm sonje. Sèl sè Islande de l'église évangélique du Dieu de Gozen de Carrefour. Se yon gran chantez anndan legliz la. Se pa li k konpoze l, men se li k chante l paske se Lespri Bondye ki te ban nou l. Boni poli chini chakanaka. Aprè sa gè final la rive. Ke yon moun vle kwè l, kwè l, ou pa vle kwè l, fè respè w. Lemond pa ret anpil tan, la fin du monde se ladan l nou ye la. Tout travay ou wè k ap fèt la jodi a l ap fèt pou la fin du monde, se pa yon jwèt li ye. Zòrèy nou pi long ke tèt nou, nou wè gran nèg yo ap rele anmwe, tout te ekri nan bib la, y ap kouri, y ap chache montay pou yo kache. Jodi a nou pral wè l anndan bib la e n ap konpare l avèk sa k ap pase la. La sœur Paulette Laborde, le frère Berthony Bernard, pastè Berthony Bernard, e pastè Berthony bezwen rantre, e pa mwen k pral fè w rantre pastè. Ou pran ta, l ap mande m zanmi. E pastè Berthony, kijan w ap fè antre la? M pa konnen. Si yon moun ki kapab voye yon lyen bay pastè Berthony mwen pou fè l antre, paske l pa wè kote pou l pase. Wout jou bare w. Sèmite, mezanmi, anpil moun gentan anvayi nou la. Donk nou pral priye. Ma sœur, la sœur, la sœur Myrthe Duvert, la sœur Lizmène Mervé, le frère Benjamin Balthazar, la sœur Marguerite Sauveur, marenn maryaj mwen. Epi, kounya maten an nou kontan n ap vini la avèk yon live ki gen des personnes très sélectionnées, très avisées e ki konn gou bouch yo. Nou pa pran nan blòf ankò, poukisa pou n ap pran nan blòf? Bon, la Bible c'est la parole de Dieu, li ekri, yo ban nou l avèk yon bann pwoblèm ladan li. An menm tan kounye a nèg ki vin entèprete l ankò vin ban nou charabya relijyon yo, epi si m pa gen pwoblèm avè yo nan relijyon, e nan relijyon m te ye tou. E si w vle ou ka menm rele Gozen yon relijyon, men sof ke m pa ka, m pa konnen l kòm yon relijyon paske relijyon yo se eksklizivite. Si w ta konn Gozen kòm yon denominasyon relijyez oubyen yon sèkt relijye, se si w tande Gozen te dwe a, depi w pa, depi e pa legliz men w mache, ou pa ka sove. Wè, la a ou t ap di, bon sa se yon lòt relijyon. Men gade, gade, nan gwoup mwen, nan levanjil m ap preche a, m pa gen moun ki ekskli. Ou advantis, plas ou ladan. Ou Temwen de Jewova, plas ou ladan. Paske mwen, e pa afè Kris m ap defann la. Se tèlman yo defann Kris, yo vin bouche laverite. E jodi a, Bondye revele a yon seri de moun. Si w vle al pran jenou pou mande ak ki otorite pastè Douchon ap pale konsa. Lè sa a, mwen m ap mande w ak ki otorite yon bann moun te pale lè a, wa ban m repons lan. Menm jan mesye yo di, si mwen di se de Dye, y ap di poukisa nou pa t kwè. Vwala, w wè jan depi toutan lèzòm koken. Li di si nou di de Dye, y ap di poukisa n pa t kwè, e si nou di dèzòm, y ap lapide nou. Donk ou wè, laverite toujou trayi, avili. Le pastè Claude, pa Claude Noël, men pastè Claude Israël, epi gentan rejwenn nou, mezanmi, anpil moun ap kòmanse live la avè m maten an, epi nou di Bondye mèsi e nou glorifye non l deske li se le Dieu de la vérité. Quelques mots de prière. Éternel notre Dieu Tout-Puissant, nou beni non w de ce que maten an nou ankò gen yon nouvo privilèj pou nou apwoche du trône de la grâce. Nou di w mèsi paske, wi, se ou menm ki Bondye, aprè ou menm pa gen lòt, e an verite m pa bezwen lòt ankò, paske m pa bezwen yo pou m adore, m pa genyen yo pou m fè anyen. Si yon lòt dye ta vin anfas mwen, sèl sa m santi m ta fè avè l, se chase l, mare l, jete l nan labim. M pa bezwen lòt dye, ni lòt bagay, e m pa dil ak okenn lòt dye. E paske se ènmi nou, se ou menm ki zanmi nou, se ou k renmen nou e se ou k kapab. Aprè ou menm pa gen lòt ankò. Nou di w mèsi, nou ba w glwa, lonè e remèsiman paske w merite glwa. Se ou menm ak fòs ponyèt ou. Ou te gentan di sa wi, nanpwen anyen k ap pase la ke w pa t di l. Nan 2 Tezalonisyen 5 23 ou te di ke fòk kò nou, lespri nou, nanm nou kapab konsève san repwòch. Men, ou konkli pou w di se ou menm k ap fè l. E se ou menm k ap fè l, kijan w pral fè sa? Ou pase pa de chemen kote ke w te gentan di atravè Jezikri ke ou pral voye moun pou vin fè rasanbleman, pou al di moun nòs yo te envite nan nòs la, nòs la prè. E se misyon sa a, dèske m gen privilèj, travay mwen fè pati de yon pwofesi. Mwen gen yon privilèj dèske travay mwen te fè, li fè pati de yon pwofesi, gen dèske travay anpil moun sou tè a, lè m di anpil la, te anpil, men pa anpil vre non, pa rapò a popilasyon mondyal la, a non, se yon ti ponyen. Dèske jodi a kanmenm ou gen de moun ke w chwazi e ki reponn a pwofesi sa, paske w te di lè nòs la prè, w ap voye yon seri de sèvitè pou al di moun nòs la prè, e se travay sa mwen menm jodi a m ap fè la. Pou m di moun yo envite nan nòs yo, kiyès yo ye? Se kretyen yo, sèvitè Bondye a yo, pou di nòs yo a prè. Si nòs prè, kisa pou w fè? Lè yo di w nòs prè, se benyen, mete rad pwòp sou ou, paske w pral sou moun, ou pa ka met rad sal sou ou, ou pa ka met rad sire, ou pa ka santi syè, ou pa ka sot nan jaden w al nan nòs, fò depi yo di w nòs prè, yo pa bezwen di w anyen ankò, premye reflèks la se al benyen. Chache kot dlo ye, benyen, chache kot savon ye, chanpou, pafen, epi rechany ou te dwe deja nan près, epi yo di w nòs la prè, w abiye w. E jodi a, se sa w fè vre. E se rezon sa, tout pawòl yo mache ansanm, gen yon bann moun vrèman yo te envite, men yo pa met lwil nan lanp yo. Se oubyen w di yo pa met lwil nan lanp yo, oubyen ou di yo pa, yo mache ak rad yo sal. E se sa k fè nan Apokalips ou di, ere moun ki lave wòb yo. Ki gen menm sans avèk ere moun ki met lwil nan lanp yo. Men lwil la, sa l ye? Se Lespri Bondye. Kite l gide nou, kite l kondwi nou. Donk nou di w mèsi pou gras ke w fè nou e maten an, nou retounen ankò pou ede, pou rasanble dè frè, dè zanmi, epi dè kretyen ki kwè nan travay ke nou ap fè depi anpil tan deja. Epi jodi a, ou menm ankò mande nou pou travay la pran lari, ebyen, nou vin nan lari avè l, epi kounye a ke moun ki vle tande travay la epi jije. Epi lè yo fin jije a di si levanjil sa son foli m genyen m ap preche, oubyen si yo menm yo rann yo kont vrèman sa se nan pawòl Bondye l sòti. E nou mande w avèk nou maten an, e beni chak oditè, chak moun ki rejwenn nou maten an, e pèmèt ke ansanm nou kapab rejwi nou, nou kapab amize nou, piske nou nan yon jou la trè espesyal, kote anpil konplo ap fèt sou latè, e sitou konplo k ap fèt kont legliz yo, men nou kwè ni konplotè, ni konplote, yo tout gen pou ranmase pou al jete, paske se pa mwen k ap jete yo, se ou k te di w ap ranmase yo tankou yon bann pakèt bwa pou al jete yo nan labim. E lè a rive, paske anpil atak kapab pral fèt nan jou sa yo kont legliz. Men nou konnen, nou pa pè, nou p ap janm pè, paske nou gen yon kontra vi etènèl ansanm avè w. Beni nou konsa. Avèk nou, o non de Jezi nou priye w. Amèn. Amèn. La sœur Elodie Jean Pierre, frère Michel Baptiste, kounye a la, lè m ap kòmanse live la, m tèlman gen pawòl m di, m pa pral kanpe pou m salye les nouveaux venus. Nous sommes déjà à plus de 93 personnes, ebyen, ki pral kòmanse ansanm avèk nou, epi nou di nou byenveni, frè Lubin Edny de Gozen de Talca, Talca nan Chili, e nou salye ou, sè Rosna, fiyèl mwen, ki nan Guadalupe, Guadalupe, le frère Eddy Excellent de Gozen Carrefour, ebyen pataje silvouplè, le premier réflexe c'est de partager, non seulement c'est de partager, mais c'est aussi d'aimer, like, si vous aimez bien, et vous allez voir, mwen konnen depi w vin la se moun ki renmen m ou ye, se moun ki renmen m ki rapousuiv mwen jis anlè sa ou monte dèyè m, Sa vle di se moun pa m ou ye, m konnen w ap sipòte travay mwen e w ap ba li bakòp pou eklatman. Li deja fèt wi. El te fèt sou WhatsApp men kounye a l kòmanse sou Facebook. Epi mwen kwè ke gen anpil moun ki kòmanse wè travay sa e ki apresye l. Mwen di Bondye mèsi pou sa. Frè Berthony Delisca, m salye ou. Epi frè Emmanuel Prencilus, Mwen salye ou, la sè Claudine François, mwen salye ou. Epi mwen pati pou le meilleur, pas pour le pire. Bon, maintenant, cessons les salutations. Ebyen, jodi a, kòm mwen te anonse, nou genyen liv Danyèl la. M ap pran ansanm avèk ou. Men nou pa ka annik monte sou li konsa, paske se Labib ki eksplike Labib, paske lè w tande yo pale de, menm jan avèk Filaretòd ki te gen sou 144 000 nan Apokalips 14 la, kote gen prèske 2000 an, legliz pale anpil, chak nèg di afè pa yo sou 144 000 lan. E mwen espere ke tout moun ki te swiv mwen yo wè ke eksplikasyon m bay de 144 000 lan e yo klè sou li paske mwen gen de prèv biblik mwen apiye sa m di. Nou dakò sa? M pa envante anyen, se sèlman sa ki te ekri, m ap fè w wè ki sa k te ekri e lè w fin wè sa k te ekri a, kounye a w di a non, si sa m di a vrè, ou tande l e pa pou figi m, kòm ou di ou vin tande m, ni se pa figi w pral achte si w kwè nan sa m ap di a, se paske sa m ap di a ou pral ou wè l, mwen pwouve w li. Mwen pwouve w li. Se konsa bagay la ye. Si m annik di w yon lè nou p ap manje bwè, se pou m mande w kote w jwenn yon lè nou p ap manje bwè. Yon lè nou p ap manje bwè. Wi, kote w jwenn li? Kounye a lè a w a montre mwen l. Bon, kounye a w ka rete w di m, a ou pral fè setan nan syèl. Aprè setan, nou pral fè setan nan, oubyen nou pral fè setan, oubyen nou pral viv nan syèl. Men, kote w jwenn li? An Jan 14, monchè! Jan 14 fè m wè l byen. Pou m li Jan 13, pou m konnen lè Jezi di si je vais vous préparer une place, si gen, si se plas fizik oubyen plas espirityèl, lè sa pou m chache konnen sa Jan 14 di. M pa kouri ap bat bravo, m pral nan syèl. Alòske tout Bib la ap montre m Jezi pral vin renye sou latè, sou latè, sou latè. Epi jodi a menm, menm se pou moun nan, se pou moun nan di m nan syèl la. L ap annik pran Jan 14 li ban m sèlman, alò ke Jezi di pèsonn pa ka, pèsonn pa menm monte nan, potko menm gen moun ki monte nan syèl. Malgre nou li, yo te di nou Eli monte nan syèl. Yo te di nou Enòk marcha avec Dieu pendant 300 et quelques années, après quoi Dieu le prit. Bon, tout moun konkli, si Dieu le prit, se kòm Dye nan syèl, se nòmal. Nou, oke, nou ka souzantann, nou te souzantann ke nou, Enòk monte nan syèl, toutan nou di l, Eli monte nan syèl, men nou pa fè atansyon ak sa Jezi di a. Nou pa fè atansyon ak sa Jezi di a, paske Jezi di, personne n'est monté au ciel. Paske gen langaj, se nòmal pou yo anplwaye l anndan Bib la, paske pa gen yon lòt jan pou yo di w li. Si w wè yon moun monte, se nòmal pou w di l monte nan syèl. Men se Jezi ki vin eksplike w, li di moun ki te ekri Eli monte nan syèl la, li di l atansyon, moun nan wè l monte, li di l monte. Se menm jan moun ki te di Josué arrêta le soleil. Men mezanmi, Josué pa gen lòt jan pou l di l, pa gen lòt jan pou yo te ekri sa. Paske se nòmal, depi toutan ou leve ou wè solèy la agoch, li travèse adwat, epi ou konprann ke se solèy la ki ap mache. Ebyen le tèm arrêté vle di se yon bagay ki t ap mache, alò ke le soleil est statique. C'est la terre qui est dynamique, c'est la terre qui se déplace. Jiskaske Galile, enben, pral di sa. E mesye legliz, legliz yo met ansanm, yo touye Galile, yo di li pa gen dwa di, depi jou n ap plede di moun, se latè, le soleil qui tourne autour de la terre, enben, kounye a pou w ap vin di sa, nou menm prèt, nou menm monseyè, nou te di l, kounye a w ap vin di se le soleil qui tourne, vin denonse tèt ou, vin di, vin renye tèt ou, frè Félix, Frénix Calix, bòfrè m. M salye w. Vin denonse tèt ou. Epi, Galile gen konviksyon l, li di yo mèt tiye l. Li di e poutan elle tourne. Sa l kwè e li l di. Epi depi lèzòm ap di yon bagay depi 100 tan, menm si bagay la manti, pinga l chache verite. Paske si l di verite, lawont, y a di wi si yo di l te di l. Non, fò gen pwobite. Ou se yon pastè, ou gen pwobite, ou di bon sa m te kwè l konsa, sa m wè a l pa sa vre. Epi m fini, mwen konn fè sa nan legliz mwen. Mwen konn di moun mwen te anseye nou sa, e pa konsa l ye vre. Mwen konn ap fè voice, mwen fè yon erè, mwen di m te fè tèl erè, se pa konsa l ye. Nou pa gen ren verite, fò n gen senti verite. Yo touye Galile paske l di se solèy la ki tounen. Se solèy la, se latè k ap mache, men se pa solèy la k mache. Mezanmi, yo arete l, yo tiye l. Yo tiye l pou sa. Men apre 300, plis ke 300 ane, 300 ane pral vini, yo pral wè Galile te gen rezon. Men yo touye l pou yon verite ke l bay. Depi toutan, lèzòm pa janm tolere e sipòte laverite. E jodi a la, lè m parèt la pou m ap di bagay yon moun te chita, ou fè konbyen diskisyon a Temwen Jewova, ou te joure, ou te rale chèz anba dèyè, ou te pran diskisyon a Advantis, ou te rale chèz anba dèyè, ou te fè diskisyon avèk Kò de Kris, ou te rale chèz anba dèyè, lè yon moun ta vin di w yon bagay ki ta sanble ke sa Kò de Kris la te di a l vrè, a! Sa w tande moun sa merite mouri paske ou menm w ap pwoteje tèt ou. Non, se verite pou n pwoteje jodi a, pa tèt nou. Si nou pa pwoteje laverite, n ap detwi tèt nou, paske se verite ki pou ban nou libète. Se verite ki pou ban nou libète. Se pa tèt ou vin pwoteje. Levanjil se pa yon kote ou vin konplè tèt ou, ou vin satisfè tèt ou, ou montre ou konnen, ou montre relijyon pa m nan pa gen parèy. Non, se pou Labib ki bousòl la. Labib ki bousòl la. Donk se la tout ma démarche. C'est mon travail. Et c'est pour lequel travail, si je n'ai pas reçu une onction spéciale pour ce travail, eh bien, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence, parce qu'on a fait plusieurs tentatives pour m'éliminer, littéralement à cause de vérité ke m ap bay, ki kontrè a sa moun ap anseye depi 150 ans, alò ke sa m ap anseye yo, se pa envante m envante yo, yo te deja egziste. Men se sèlman enkonpreyansyon, paske depi toutan lèzòm pa janm konprann la vérité de Dieu. E se rezon sa, lè Jezi vini, l di, vous avez appris qu'il a été dit, men se pa pawòl la ki te mal di non, men se mesye ki t ap entèprete pawòl yo. Yo te di pou yon moun fè adiltè, fòk se kouche l kouche a yon fi. Men Jezi di, mwen menm, men sa m di nou, ou pa bezwen gentan kouche a fi a pou fè adiltè. Epi l eksplike, l eksplike, vwala. E jodi a nou menm, lè yo fè n ap li Labib, yo di, o, m pa sou lalwa non, m pa sou lalwa. Sou ki sa w ye? E mwen menm a pastè Claude Israël, nou di w sa byen, lè w pa sou lalwa, sa vle di ou wè la menm Ozetazini la, m pa sou lalwa. Men kite m al pran limyè wouj, w a wè si m pa sou lalwa. Sou lalwa, lalwa pa ka arete m, tou pandan m pa pran limyè wouj, tou pandan m pa fè yon dezòd, lalwa pa ka arete m. E sa sa vle di m pa sou lalwa? Lè w pa sou lalwa, se lè w obsève lalwa, se lè w respekte lalwa. Yo vin mal fòme mwen menm ansanm avè w, kounye a nou menm nou konnen se yon bann ilegal nou ye, nou menm nou mache jan nou vle, nou fè sa nou vle anndan legliz, pase nou pa sou lalwa. Epi lè w mande l, sa sa vle di mon frè? Enben lè w pa sou lalwa la, depi w anfrenn lalwa, ou sou lalwa, ou anba lalwa. Ou touye yon moun, ou gentan anba lalwa lontan, lalwa ap mete w nan prizon, li fèmen w paske w anba lalwa. Men sa sa vle di nou pa sou lalwa. Enben lè mesye annik li, epi annik di, oh, pa sou lalwa, se sou lagras, epi kounye a tout moun ap fè dezòd, epi lè pou Jezi vin chache yon legliz ki pou ta prepare, legliz la mal prepare, paske chak nèg se ti relijyon yo t ap defann, e mwen menm mwen di w, si se relijyon w ap swiv, ou deja chire, rale kreyon w make l. Rale kreyon w make l. Paske pi fò sa k t ap fèt yo, se bagay defann gwoup pa m, defann relijyon pa m, men pa gen moun k ap defann laverite biblik. Pa t gen anpil moun k ap defann laverite biblik. Kòman fè depi m ouvri yon radyo, si se yon advantis k ap preche, m gentan wè sa a se yon advantis? Si se yon Temwen de Jewova k ap preche, m kite, a, m di, a, sa se yon Temwen de Jewova. Poukisa l oblije konsa? Poukisa depi yon m ouvri yon radyo, si se yon pè k ap preche, m di, a, sa se yon pè. Paske l p ap pa met manman Mari ladan l kanmenm. Poukisa yon advantis p ap pa mete saba ladan l? E sèl saba k anndan Bib la? Valè bagay ki anndan Bib sa? Saba e, m pa kwè 6 lèt wi ki ekri l. 6 grenn lèt wi, SABBAT, SABBAT, 6 grenn lèt wi ki ekri saba. Epi kounye a, depi m ouvri bouch mwen fòk saba ladan l, poukisa? Saba wi, saba enpòtan. Sa nèg mèt vole ponpe, saba enpòtan. Nèg yo te vin fè tenten avèk Bib la. Se revelasyon m ap ba w la. E se pa sèl mwen Bondye revele sa. E pa sèl mwen l revele sa, l revele moun sa. Mwen menm lontan, m ta, pase mwen menm jiska mentnan, m poko, m pa obsève saba, men m pa ka bafwe laverite, tòde. Saba pi gran ke, saba pi gran ke Israël. Lè Bondye ap mande Israël respekte saba, li di, Souviens-toi du jour du repos. Kounye a yon nèg ap pran Bib la pou l di m saba se pou Israël. Se pa yon mansonj nou bay. Se pa manti n ap ba moun. Pou n di konsa, Bondye, lè Bondye ap mande Israël obsève saba, li di, Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Bondye pa di m pral mete yon jou repo akoz mwen. Mesye, yo pèmèt yo di moun, yo, Bondye fè saba se akoz ke Israël te soti nan esklavaj. Qu'est-ce que ça veut dire? Quelle similitude? Quelle ressemblance? Montre m sa sa vle di, akoz sa. Pou ki rezon? Ki rezon k ta fè sa? Rezon saba, Bondye te retire w nan esklavaj, se rezon sa k fè l di w obsève le sabbat. Qu'est-ce que ça veut dire? Waw, c'est de l'idiotie. Yo ban m bagay la, mwen m ap repete l depi tankou yon jwif, tankou estati, m ap repete l. Epi kounye a pou m, lè m bezwen goumen ak advantis la, m di non, saba, se pou jwif li te la, li pa pou nou, etsetera. Epi lè Bondye ap bay jwif la saba, l di sonje saba a. Sonje le jour du repos parce que moi, en tant que créateur, j'ai créé pendant 6 jours et le septième jour, je me suis reposé et je le sanctifie. Bondye di mwen sanktifye saba a, epi pwen ba, kounye a yon pwotestan pa ka di m konsa, se bagay advantis, lè w di Bib la men sa m li, li prefere bafwe laverite pou l goumen ak advantis, ou mèt al goumen m p ap goumen avè w, mwen se sèl verite m pa gen senti, depi se verite m pa ka kanpe devan verite, m pa gen senti pou m kanpe anfas verite. Pa bay manti. E kounye a yon advantis ki pran saba kòm chwal batay ou, pou konnen w ap vin fè relijyon avèk saba, epi aprè sa, depi w pran al le jou samdi deba, ou mèt yon vakabon qu'on ne peut plus, Jezi ap vin chache w paske w al legliz samdi, monchè, ou pral jou, e se, kòman rele bagay sa? Sa, se sa k nan simityè a wi. Se bawon k ap vin ranmase w. Petèt si w mouri yon jou samdi, dayè le pli souvan e samdi nou antere. Y ap, bawon ap tou al fè saba avè w nan simityè. Donk yo bafwe m paske se sa m te jwenn. M gon bann bagay m leve trape. Mwen vin ladan yo tou natirèlman. Men aprè sa, lè m vin je m vin klè. M konnen m anyen anyen k pa ka ranje la ankò. Tout bagay bagay. E si Bondye se sou saba l t ap gade pou l te chwazi m, enben mwen menm m pa t ap sa m ye a, paske m pa, yo te bafwe m deja, m pa t konn. Men Bondye konnen m sensè. Bondye konnen m sensè, mwen te twonpe, paske se sa y ap frape nan tèt mwen tout jounen, saba se pou jwif, saba se pou jwif, saba se pou jwif, men kounye a, lorsque j'étais enfant, je parlais comme un enfant, mais lorsque je suis devenu grand, je fais disparaître ce qui était de l'enfance. Se yon timoun ou ka voye l jan w vle, vire l jan w vle, men m pa ka kite moun vire m. E m pa gen eta dam, e lè m ap pale de saba, m pa gen afè advantis, m pa gen afè jwif, m gen afè la parole de Dieu. E se sa fè yon kadèn met etikèt sou moun. Se, oh, pa pastè Doucha gentan advantis wi. Ah, w ap tande l, se advantis li ye kounya wi. Wi, monchè. Se konsa yo te prepare nou. Men kounya fòk gen yon lòt gwoup moun ki byen fòmate pou n pa kouri pou yo. Paske mwen menm la, m gen 10 an de rezistans la, m ap reziste anfas tout mansonj nèg te ansenye m. E mwen menm tou m t anseye yo, pou bay sa m te genyen. Ou pa t ka bay sa w pa genyen. Men si m fin anseye yo. Kounye a ou menm tou, menm jès mwen te fè a. Lè w vin dekouvri verite, atache w ak verite, pa atache w a pèsonn moun. Atache w a verite, moun pa ka vin bafwe sa ban mwen. Se menm jan yon nèg la monte Facebook dènyèman, l distribiye yon bann mesaj, li di w wi, di m se bagay ansyen testaman, se bagay lalwa. Kote l jwenn li? Okenn kote. Sèlman nan po tèt li, li ka tande yon moun di l, li repete l. E poutan, ladim li pi gran ke lalwa. Lè lalwa te egziste, lè 10 kòmandman te vin egziste, Abraram te la avan lè 10 kòmandman ke Moyiz te ekri. La dîme et les offrandes, la dîme et les offrandes sont tout aussi vieilles que le monde. Parce que dès le départ dans le jardin d'Éden, Dieu exigea offrande entre les mains de Caïn et d'Abel. Ou pa imajine sa? Kòman Bondye ta fè bezwen ofrann nan men Adan e Abèl? Wi, c'est une question de relation, parce que vous êtes sur la terre, vous n'êtes pas propriétaire, vous êtes, m pral ba w de tèks kote Bondye ap di Izrayèl, ou dwe pa travay tè a pandan setan, paske tè a pa pou ou. E l di Izrayèl, ou, non, pandan sizan, e setyèm ane a l dwe poze, paske Bondye li mèt tè l. E an menm tan, li di Izrayèl, ou pa gen dwa vann tè. E sa k fè, Izrayèl pa t gen dwa vann tè. E menm si l te gen vann yon tè, apre sa, moun ki vann tè a gen dwa pou l repran tè sa, oubyen gen yon lòt moun ki eritye l, ki fanmi l gen dwa repran tè sa, paske Bondye te entèdi moun vann tè. Li te entèdi Izrayèl vann tè, l di tè a se pou mwen li ye, m pa ba w dwa vann li. Si ou gen yon pwoblèm, ou rive vann tè a, ou moun k achte l nan men w, moun nan e kòmsi se yon kòb li prete w. Sa vle di, li vann jiska 50 an. Sa vle di aprè 50 an, ou te vann yon moun tè a, se sa rele ane jibile. Aprè 50 an, se pou moun nan remèt ou tè a, paske Bondye pa pèmèt moun vann tè, paske tè a se pou li. Se yon kesyon de relasyon, kesyon dim ak ofrann. E sa k fè w ap wè Bondye met aksan, ou wè sa pwodui lanmò de Kayen, d'Abèl. Paske Bondye met aksan sou sa, paske se pou montre lòm, se li k mèt tè a. Sa vle di, ou pa wè lè w mèt yon tè ou bay yon moun travay li, li dwe pote de mamit pwa ba w lè l fin fè l, paske tè a pa pou li. E pou l ba w ladan, paske tè a pa pou li, li pa ka manje tout. Depi l ap manje, tout sa k fèt sou tè a, se pou w retire l nan men l pou l bay yon lòt li. E se sa Bondye te fè avèk yon bann pèp. Li retire tè nan men yo, li bay yon lòt li. Amèn wi. Li retire tè a nan men Kananeyen yo, li bay Izrayèl li, paske tè a se pou Bondye. E se sa k fè jodi a lè w wè yon nèg pran tè Bondye pou wè l tande l ap fè chèlbè, l ap di w l pral mete gwo mi, li pral bare, paske vous n'êtes pas qualifié pour le territoire tèl bagay. Ou gen tè mesye! Mesye dam k ap ba moun refi, ou pa ka gen viza paske a e tè manman w nan a tè papa nou. Nou pral wè si se tè manman nou a tè papa nou. Nou pral wè. E mande moun ki konn tande m, m poko gen 3 mwa depi m di moun nan yon terapi, nou gen yon lè yo pral ban nou viza pou n vini Ozetazini, nou p ap pran l. M ta renmen si yo ta, si jodi a la, yo ta di nou kondisyon pou m ba w yon viza se New York pou w ale, ou pa wè ti mesye ak kamyonèt yo, lè yo parèt, yo di, Kanada, Kanada, Kanada! Oh, pa gen moun ki monte. Lafrans, ann ale Lafrans, Lafrans! Pa gen moun monte. Etazini, monte, monte! Pèsonn. Kan yo di Ayiti, wè tout moun vide desann. Enben gen yon lè se sa k pral fèt la. M te di nou sa. Attendons voir, paske lèzòm fè twòp frekan sou tè sa, jodi a mèt tè a mande tè a. Manyòk ou, ke manyòk la bon, ke l pa bon, ma rache manyòk ou bay tè a. Jodi a se moun ki pral bay Jezikri tè a, l pral renye. Bon, medam e mesye, attendons voir, n ap chèche verite. E pa yn verite non, se pa pastè Doucha di, ah ou jwenn verite kounye a e pastè Doucha. Non, non, verite la l ye, mwen m ap ede w jwenn li. M ap ede w jwenn verite. Lè nèg la vini, lè jwif la te konnen se sèl li Bondye genyen, Bondye kase dan yo a plizyè repriz e de plizyè manyè. Bondye te kase dan Pyè. Lè Pyè konnen aprè si w pa jwif ou pa ka sove, yo fè yon bann vye diskisyon kremòl. Epi Bondye voye Pyè kay yon payen ki rele Kònèy, ki pa t ni pwotestan, ni jidayizan, ni katolik. Anyen l pa t ye, se yon sitwayen women l te ye. Men Bondye voye lakay li, li di, di Kònèy, zèv li yo, yo monte devan je m, lomòn li yo, santi bon nan nen m, paske m wè se moun ki ede moun, se moun ki sipòte moun, priyè l yo monte nan nen m, yo santi bon. Lè Bondye resi voye Pyè ka Kònèy, Pyè ponpe tankou yon ti bourik. Pyè di, m pa prale, paske ka payen. Non, non, m pa gen. Bondye di, kisa? Sa m deklare ki pi. Se sa k fè lè jwif koken, koken yo ki konnen se jwif pou ye pou sove, si w pa jwif ou pa ka sove. Kounye a Pyè pral di, mezanmi, si n konnen sa k rive m, men, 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 e l di, je reconnais que Dieu ne fait acception de personne. Mais qu'en toute nation, celui qui le craint, qu'en toute église, celui qui le craint, se sove tèt ou de cette génération perverse et corrompue. Se sove tèt ou, pa vin nan, se celui qui le craint. Ou ka nan yon fanmi, fanmi an, se bann vakabon k ladan, se nèg nan gang ki ladan, ou menm ou pa nan gang, se Bib ou pran, se celui qui le craint. Ou ka nan yon legliz, tout moun ladan se dayiva, y ap danse isi e lòt bò, yo tankou yon bann moun ki pa okipe yo. Ou menm, ou konn sa w ap chache, ou pa swiv moun. La route du salut, c'est un chemin solitaire. Solitaire. Bondye beni w. Ok? Pardon. Avan mwen ale nan Daniel 9, eskize m, n ap fè yon ti koudèy nan Daniel 2. Se vrèman enteresan, wi. Men m p ap gentan li tout bagay sa yo, men m ka li kèlke grenn vèsè. Paske etidyan m gen devan mwen, mwen m konnen se yon gwo moun mwen genyen. E sa k fè m pa gen yon ministè auprès des nouveaux convertis, ni auprès du monde. Mwen toujou di moun sa, m pa gen yon ministè pou lemonn, mwen gen yon ministè pou moun legliz, paske se moun yo te envite o nòs yo, se auprès de ces personnes-là que Jésus, nan Matthieu 22, te di li pral voye kot moun sa yo. E se sa k fè w ap wè, si w wè m preche yon payen konvèti, tan mye pou ou. Men m pa gen levanjil m pral preche payen ki te vòlè, ki te adiltè, sa pa levanjil pa m mwen menm. Levanjil pa mwen se lè w vin nan legliz, ou se moun legliz, kounye a m ap di w men sa k te ekri. Men ni sa w te konnen an, mwen di w men sa l vle di. Se sa k djòb pa m. M konnen w konnen l. Se sa k fè w ap wè, m pa yon moun ki di w, chache, nou pral nan Danyèl chapit konbyen, e si w pandan w pa jwenn li, m ap li grenn vèsè pou w. E pa sa, w ap wè m pa janm fè sa fasil. Lè m bezwen li yon tèks, m annik li l. E lè m bezwen site yon tèks, m annik site l, paske m konnen se moun legliz ou ye deja. M pa pral pa, e pa pou nouvo konvèti. Se nouvo konvèti, m bezwen ap chache pou m moutre l kijan pou l ouvri Bib, men w pa ka al nan levanjil depi 20 tan, depi 30 an. Kounye a mwen menm lè m di w Danyèl chapit 5, fò m tann ou pou m bagay. Kòmsi lè w, epi lè w nan Danyèl ou nan Apokalips. Non, si w te rate konsa, sa, eskize m wi, ou konprann sa m ap di a, si w te rate, m pa responsab. Men, mwen ka eksplike w yon fason tèl ke ou sipoze konprann. Ou sipoze konprann. Nan Daniel chapitre 2, sa se la grande vision de la statue de Nebuchadnezzar. Se Nebuchadnezzar ki te fè vizyon sa a. E vizyon sa a, se li ki konstitiye le temps des nations. Le temps des nations, li konpoze de omwen 5 tan. E nou pral defini yo pou ou 5 tan. E se sa k fè lè moun ap di w nou nan dènye tan, fò w konnen sa sa vle di. Se paske gen premye tan, gen dezyèm tan e gen tan avan. Bon, m kite tan avan yo, men m pran tan depi sou Nebikadnetsa nan Babilòn. Gen premye tan, gen dezyèm tan, gen twazyèm tan, gen katriyèm tan, gen senkyèm tan. E se sa k fè Pòl pale w osi de tan, lorsque les temps seraient accomplis, Galat 4, 4. Se chak bagay gen yon tan, e sa k fè Eklezyas di w un temps pour chaque chose. E sa k fè, kounye a gen yon tan la ki revolu, afè di m konsa ou pral tounen nan yon mond an janvye 2020 ankò, jamè ou p ap gen mond sa ankò, paske tan sa pase. Afè di konsa ou pral gen tan ankò pou grann pwisans ap fè tenten, non grann pwisans se desann pou yo desann, yo pa ka monte ankò, e fini. E fi, le temps pour les grandes puissances du monde, li fini. Le temps pour les grandes puissances du monde, li fini, tan sa pase. E kounya se chute libre. E m pa di anyen m envante, ou pral wè tout nan Bib la. E maten an live la kapab gen yon bon ti longè sou li. Sa se fò n chita pou ansèyman. Se youn nan defisit ke nou genyen, nou pa ansenye. Moun nan masonlòj, li chita, yo anseye l tout bagay. Moun nan vodouyizan, l al nan bal, l al nan dans pandan 8 jou, yo pran san yo pou yo di yo pou vodou a. Men moun legliz pa gen tan pou l chita pou l aprann anyen. Sèlman yo di l li pral nan syèl epi l fini. Oh, nan syèl mwen prale, nan syèl mwen prale. Ok. Pa gen pwoblèm. Epi annik di w ko nan syèl, ou pa bezwen tande anyen ankò. Ou pral nan syèl. Anben ok. Epi w fòme. Sa k fè Bondye di n ap plede peri paske nou pa bezwen konesans. Nou pa chache aprann anyen, o wi m te nan legliz la depi 20 tan, sa pou sa, sa Doucha ap vin di m la, si yo di m pwotestan, si yo di e 40 tan ministè m genyen wi, sa y ap vin aprann mwen, se vre ou se dur à cuire. Lòm pa ka chanje, se yon èt ki mal pou chanje, kote w wè l la. Depi l atache a yon bagay, epi Pascal te di sa, l'homme croit facilement, mais faute de vrais objets, il s'attache aux faux. Men se pa vrè objè ki pa genyen, le plus souvent yo pa vle vrè objè. Bondye te di yo sa, se pa konesans ki pa genyen, men se vle yo pa vle konesans. men poutan y ap peri. Ann gade. Daniel chapitre 2. La grande vision de la statue de Nebuchadnezzar. E m ap li, m ap fè yon ti rezime m ap fè. La tête de cette statue était d'or pur, sa poitrine et ses bras étaient d'argent, son ventre et ses cuisses étaient d'airain. Paske si w pral konprann, e si pou al konprann tou 70 semèn nan, men fò m, ou konprann, fò m fè yon entwodiksyon avè w pou w konnen ki pil vizyon sa yo Daniel te resevwa. Ses jambes, excusez-moi, de fer, ses pieds et en partie de fer et en partie d'argile. Tu regardais lorsqu'une pierre se détacha sans le secours d'aucune main, frappa les pieds de fer et d'argile de la statue et les mit en pièces. Alors, le fer, sa se yon premye, youn nan pati yo, l'argile de, tout fè pati de tan, de, l'airain, se yon tan ki te senbolize pa l'airain, l'argent, se yon tan ki senbolize pa argent, et l'or, se yon tan ki senbolize pa l'or. Men se lò ki avan, ou soti an decrescendo, du plus précieux au moins précieux. Se sa k fè li te wè tèt la an nò e l te di se te wayòm Nebikadnetza a. Ou mèt tande tout sa yo di w de Nebikadnetza, se te yon enstriman dans les mains de Dieu. Nebikadnetza gen yon ekleraj sou li okenn dirijan nan mond lan pa genyen l. Nanpwen nèg eklere kou Nebikadnetza. Nebikadnetza nan wayòm pa l, lè l al chache moun, li chache moun ki fòme. Petèt se la politique de Nebuchadnezzar le Canada jodi a ap aplike. Nebikadnetza depi se moun ki fòme, li ankadre w. Se rezon sa ki fè w wè l debake nan Babil, an Israël, l al pran moun ki kapab, e pami les jeunes, wè, li pran jèn e l pran sa k kapab. E se sa k nan sa k kapab yo, ou sonje yon illustre qu'on appelle Daniel, un brillant qu'on appelle Daniel, e Nebikadnetza se nèg ki bezwen moun ki fòme bò kote l. Donk, dayè, ou pa ka li Labib pou pa pale de politik, non. Ou pa ka li Labib pou pa pale de, paske se le mode de vie des peuples. Men se nòmal, ou pa ka pale de Labib pou pa fè konparezon, non, se nòmal e natirèl, wi. Nebikadnetza. Anpil mesye, dayè, si moun ki t ap ekri konstitisyon ayisyèn yo te menm mande Nebikadnetza, yon nèg ki gen plis ke 2000 an depi l mouri, gade kòman nou an reta pa rapò a mond lan. Nou trè an reta. Le pli souvan nou di ansyen tan, enben gen yon bann moun ki te pi eklere pase nou. Si nèg ki t ap ekri konstitisyon ayisyèn yo, yo pa t ap ekri betiz sa a, la double nationalité n'est admise en aucun cas. Nebikadnetza pi eklere pase yo. Farawon pi eklere pase yo. Artaxerxès pli eklere pase yo. Artaxerxès pa bezwen konn nasyonalite e Mardochée li mete l premye minis. Farawon pa bezwen konnen ki kote Jozèf sòti, se rezilta l bezwen wayòm nan bay, paske wayòm nan se moun eklere. Lè Jozèf di se pou chwazi yon nonm kapab, men Farawon di kiyès moun ki kapab pase w? Si w ka eksplike m vizyon sa a, jan w eksplike mwen l, se ou k kapab, enben monchè se le trône seul qui m'élève au-dessus de toi, mwen mete w premye minis aprè mwen, se ou menm. Men l pa bezwen konnen nasyonalite non. Nebikadnetza mete Danyèl nan chèf, au plus haut niveau en Israël. Li pa bezwen konn ki Danyèl te gen doub nasyonalite wi. Pòl te gen doub nasyonalite wi. E Jezi menm si w ale nan jeneyaloji Jezi, nan pwen nasyonalite Jezi pa genyen. Jezi se yon moun ki se, li gen nasyonalite Jeriko paske Jezi Kris se pitit pitit Rahab. Jezikri gen nasyonalite Moab paske Ruth la Moabite était aussi sa grand-mère. Rahab la prostituée était l'une des grand-mères de Jésus-Christ. Jezikri menm menm pa gen nasyonalite. E se sa k fè menm lè yon nèg di Jezikri se jwif, ou twonpe tèt ou, pour être juif, il faut que de père, paske la nationalité c'est à partir de père, papa w, à partir de sang. Enben Jezikri pa t gen papa, e sa k fè li menm li inivèsèl. Pou montre w kòman moun lontan yo te pi eklere pase yon seri de nèg ki di yo nan ventyèm syèk, ki di w yo fè entènèt, y al sou entènèt, men tant yo fè devlopman teknolojik, se tant yo pi mechan, se tant yo pi egoyis. W ap wè Farawon pa kanmarad anpil nèg ki chèf jodi a. Desann nou anba paj Nebikadnetza, tande. Se yon nèg eklere l te ye. E lè Bondye te voye l pou l al bwote Jida, Nebikadnetza pa t fè moun anyen. Sèlman depi w te reziste, e Bondye te gentan di yo sa atravè le pwofèt Jeremi, li di li p ap fè nou anyen, sèlman depi nou al tire wòch sou li, n ap pase mizè. E se sa k fè Sedesyas li menm l al pran pòz, pwofèt la di l pinga l reziste, l al reziste a Nebikadnetsa. E sa fè yo kenbe Sedesyas, yo etrangle de pitit li nan figi l, an menm tan yo tiye e yo pete de je Sedesyas e y al mete l nan prizon ak de je kreve nan Babilòn paske l t ap fè rezistans. E Bondye te di l pinga l fè rezistans avèk Nebikadnetsa, se Bondye ki chwazi l, menm si se yon wa payen, se Bondye ki chwazi l, li di pou l mete baton nan wou lè nasyon. Li chwazi l kòm yon enstriman pou fwete nèg. Men l di si w pa reziste l, li p ap fè w anyen. E se paske Danyèl, Chadrak, Mechak e Abèdnego pa t reziste l. E sa k fè, kan Nebikadnetsa te vini, Bondye te di yo pinga yo kouri. Epi pinga nou fè anyen. Danyèl pami lòt yo, yo pa t fè anyen. E sa k fè Nebikadnetsa mete nan cha, l al avè yo an Babilòn. Lè l rive an Babilòn, manje l manje, li bay nèg yo manje, menm manje avè l. Jodi a, nèg la jwenn manje pou l jete, li pastè menm jwenn manje pou l jete, l p ap ba moun. Aprè a, nan syèl li prale avèk fo relijyon l lan. Vin anmède zòrèy moun avèk relijyon nou an yo, fè nou pi koken chak jou pi plis. Nebikadnetsa pa kanmarad nou. Jodi a la, ou se pastè, yon moun ap travay lakay ou, lè l fin kwit gwo poul pou ou, lè l fin kwit pwason pou ou, ou ba l yon ti vè mayi pou l al brase pou kò l. Aprè sa ou pral nan syèl. Bann kreten. Nebikadnetsa pa kanmarad nou. Ou wè manje l manje wi, li òdone pou yo bay Danyèl, yon moun ke l al pran an kaptivite. E se Danyèl ki santi se pa yon privilèj pou li, lòske se òm de Dye l ye, pou l manje manje wa, paske manje wa kapab konsakre ozidòl, pou evite tout bagay, li di sa pa yon privilèj pou mwen. Jodi a la, yon nèg manje yon ti anbègè nan Marriott avèk Martelly, sa w tande a, l al fè legliz leve men anlè, oh, Bondye fè m chita avèk les grands, Bondye fè m chita avèk les grands, an nou di béni soit l'Éternel, crétinisme religieux. Ce n'était pas avec ces grands que Bondye te pwomèt pou l fè nou chita, se avec les grands de son peuple. Avec les grands de son peuple. E kounye a Bondye gen des grands, nou p ap chita avè yo, n ap mache dèyè al priye nan palè nasyonal. E poutan ti pastè k bò kote w la ki se yon gran, ou pa menm konn si l gran. Paske depi yon nèg gen Sentespri gran Bondye sa avè l, epi ti pastè sa w ap bare l. Lè yon vye blan vin ak pèpè, ou bare l pou yo pa ba li l, pou legliz li a pa sanble a pa w. Aprè sa ou moute Sòm 23, L'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Ou pa manke anyen vre, ou gen diri a pwa, ou tèlman gen diri a pwa, y ap fè vè nan depo w. E poutan menm fidèl legliz ou a, ou sere l, bagay yo ba w bay wi. Ou sere l pou vann. Aprè sa, sa w tande a ou pral nan syèl, pinga moun pale de saba, pinga moun pale de bagay, paske e pa lòt bagay, e pa bagay n ap pale a non, m konnen tout moun konprann sa m ap di a. Pinga moun pale de saba, pinga moun pale de, pinga moun reflechi sou di ki kote nou prale, èske se nan syèl ou sou latè, ou ka de di, e, e, temwen Jewova ye, e, te, te, te. Wi, nou, ou men, ou p ap kouri, nou p ap kouri ankò. Nou fè doktora nan mansonj. Donk, kounye a, Nebikadnetza, men tip de moun sa. Se sa k fè w ap wè, yo ale de mal an pi. Nebikadnetza, li menm, se moun eklere l bezwen nan wayòm li, se moun ki kapab. Men ou menm, kisa nèg ou pa w yo fè? La double nationalité n'est admise en aucun cas. Epi kisa w vin wè? Yon bann kreten k ap dirije w, ki pa menm konn ki teknik pou yo menm leve fatra, ki pa menm gen ki teknik pou fè fatra tounen kòman, men nan peyi eklere, kote yo fè fatra tounen gaz pou pa moun manje, chabon pa t ap bezwen koupe, ak fatra sèlman nou te ka transfòme fatra, nou fè politik ak tout bagay. E vye politik kremòl sa yo ki kraze peyi a, lè nèg la vin sou pouvwa, premye reflèks li se kijan pou l kenbe pouvwa sa a, pou l pa janm lage l, pou l toujou souse avèk sousèt parèy li. Epi kounye a la, n ap vin pran Nebikadnetza, pa kanmarad anpil nan nou. Erezman tou se yon wa l te ye tou. E Ayiti bezwen yon wa. An verite, ou wè Ching Cheng Chong nan Lachin. Lachin, yo rele l yon diktatè. Mwen menm, pase pou m ta gen yon seri nèg k ap dirije m ann Ayiti, a non, pito m gen yon Ching Cheng Chong. Omwen peyi m va bèl. Menm si m pa renmen sistèm li an non, men si m konpare Chong Chong avèk Ayiti, non monchè. Ou konnen Pyongyong nan, ou konnen l, Nòt Korea. Enben, pito pase pou ta gen yon peyi kouwè Ayiti, pito w te gen yon prezidan Nòt Korea ki ap travay pour le bonheur de sa nation. E lè w voye je w sou Nòt Korea, non, ça c'est un pays. Ke w pa renmen sistèm nan, mwen menm an premye m pa renmen l. Men si yo ta di m chwazi ant North Korea e sistèm k ann Ayiti a, non, m t ap pran North Korea. Bon, e diktatè, pa pito yon diktatè, mwen omwen m konnen li pa annafè ak gang. Omwen m konnen si m pa anmède l, li p ap voye tire m. Men avèk yon peyi m gen demokrasi, depi w ap pale la, gen nèg la k ap veye pou pote bay nèg, pou di men m tande yon pastè ap pale wi, lè l antre Ayiti la, fò nou al sou do pye l. N ap jwenn wi. N ap jwenn a zo grann nou. Bann asasen. Sispann touye. Lè gen yon kad nan yon peyi, se ankadre w ankadre l. Lè gen yon moun ki kapab. Moyiz, bon, si m pale de Nebikadnetza, e pa Moyiz m ta pale w. E pa Jetwo, bòpè l. Jetwo, bòpè l, di Moyiz, se pou chwazi dèzòm de ki lon ran en bon temwanyaj. Jodi a, ki nèg nou chwazi? Nèg ki tire pi byen. Nèg ki touye moun pi byen. Jetwo, Moyiz, Jetwo, di Moyiz se pou chwazi moun ki gen bon temwayaj, dèzòm kapab. Gade pou wè. Depi toutan anndan Bib la, depi yo di y ap fè chwa, se moun kapab yo fè chwa. Yo pa janm fè chwa enkapab. Pòl ap preche levanjil, li di, Ce que tu as entendu de moi en présence de beaucoup de témoins, confie-le à des hommes fidèles, 1, qui soient capables. E jodi a la, lè yo di nou Ayiti pral devlope, nou konnen se avèk des incapables Bondye pral devlope l. Ou konnen se avèk des infidèles Bondye pral devlope l. Mwen di non! Nou mèt tann. Se pa des incapables Bondye pral devlope Ayiti. Se pa avèk des incapables. Li toujou kapab. Dieu fait toujours appel à des hommes capables. Si Jezi pa t fè des appel avèk des hommes capables, non, non, menm si w ke te di yo, yo pa t fè gwo lekti, yo pa sesi, depi w gen konviksyon de sa w kwè, ou p ap trayi fasil. Ou soufri, w ap aksepte soufrans. Ou p ap vann tèt ou, ou p ap vann levanjil ou pou manje, ni pou lajan. Bondye beni w. M fin ba w ti bagay sou Nebikadnetza pou montre w ansyen tan, e sa k fè w ap wè tèt la t an nò. Se zòtèy la, kounye a se nan zòtèy la nou ye la. Zòtèy yo, janm yo se an fè. Ou soti de ò, ou pase darjan, ou pase an eren, kounye a w vin nan fè. Kounye a se yon alyaj de fè e de kisa sa ye? Argile. Se yon alyans contre nature, se yon alyaj ki pa rezonab paske le fer ne saurait s'allier a kisa sa ye. Fè pa janm mele avèk argile. Pa gen posibilite pou fè alyaj sa a antre fè e lajil. E mentnan kounye a nou gon alyaj contre nature antre legliz e la politik. Yo di a yon seri nonm di w wi e ou ka pastè epi w nan politik. Wi ou ka pastè w nan politik, kite pastè a. Se kite pou kite pastè a. Si w wè politik pi bon pou ou, kite pastè a. Men w pa ka pastè pou w al nan politik. Okontrè, kijan pou w fè denonse nèg politik? Kounye a, lè, si w gen yon apèl politik, w ap kite pastè a. W a kounye a, w al nan fè politik. W ap kite l, men w pa ka pastè w nan w ap fè politik. Bon, fidèl w a nan politik, ou nan politik tou. Se ou la pou denonse sa k pa bon nan peyi w. Pa bezwen depite, ou bezwen senatè. Yon depite fè sa k byen, mwen menm m bat bravo pou ou. M mèt bat bravo pou ou. E sa k fè w wè, bon, e pa zanmi m li ye, men lè m pran depite Beauvil, li fè sa l kapab nan Kafou. Wè m pa ka, m pa ka pa, m pa ka, m pa ka, m pa ka, ke w te renmen l, ke w pa renmen l, sa pa gade m. Men Beauvil, gen yon pakèt nèg nan Kannasik ki t ap mache touye moun, Beauvil di mwen menm depi m vin depite la, sa p ap fèt nan zòn mwen abite a. E vle pa vle, m gen respè pou Beauvil. M gen respè pou Beauvil. Kèlkeswa ou renmen l ou pa renmen l, e pa sa k enterese m. Paske depi m wè yon moun pa kosyone mechan, a non. Mwen menm ou se sa sa enterese m. Men pou m ta tande ou se chèf, w ap mache achte zam mete nan men timoun 10 an, timoun 20 an, epi w ap mete figi w a Nebikadnetza. Non monchè, yon wa eklere k ap fè jaden sispandi monfrè. Li fè yon jaden sispandi. Alò, li gen yon jan l fè l wi. Pye jaden an sou yon mòn epi l pandye l isi, li fè yon jaden sispandi. E nan tan pa l la wi. Nan tan pa l la wi. Se yon nonm eklere mon frè. Nous avons besoin d'hommes et de femmes éclairés mon frère. Pa de mantè. E se sa k fè ou pral wè sa k pral pase. Nebikadnetza, se sa k fè w wè tèt la t an nò a wi. Se paske ò a pi presye. Depi w soti nan Nebikadnetza, lemonn se desann l ap desann, li pa monte. Menm si w tande gen plis enfrastrikti, gen plis machin, gen plis bagay, moun pi mechan chak jou. Moun pi mechan. Nan tan pa nou pa wè, se fè Ou pa wè se nan tan fè ou ye, ou pa wè ki tan ou gen la, yon tan kote nèg ap fè pwojè pou redwi lapopilasyon mondyal ke yo pa konn, yo pa konnen. E se sa k fè, nèg sa yo ou wè ki cho devan bann nan, se yon seri de nèg ki nan Illuminati, se yon seri de nèg paske sou latè, gon bann ba pozisyon ou wè moun okipe, se pa pozisyon yo konsa. Lè w wè nèg la di w m gen plis lajan ke tout moun sou latè, se satan k prens mond lan. Ou pa konn se satan k prens mond lan? Epi ou pa wè ki pwojè yo genyen? Pwojè pou touye moun. Yo pa gen pwojè pou ba moun manje. Yo gen manje pou yo jete, manje ki jete nan men moun ki genyen sifi pou te nouri tout Lafrik, tout lemond antye pou pa t gen grangou. Manje yo jete wi. Men kounya yo di w pa gen ase manje. Se premye bagay yo, yo bezwen fè gratsyèl, yo bezwen pi alèz. E sa k fè yo bezwen touye plis moun. Kounya se nan tan fè ke w ye. E nan tan fè a ke w sot la. Ebyen kounya mesye, nou rat konnen, chat konnen tou. Pandan nou mete lemonn an fè, mentnan ti wòch la, li gentan kase tèt nou. 2020 an la, stati a pran kou. E se, ou pa wè ki kote yo di w stati a pran kout wòch la, li pran l nan pye fè a. E ki bò l pran kou a, tèt la se te Nebikadnetsa, ebyen rès yo, etsetera, e se nan gouvènman pye a, se nan pati pye fè a, se la wòch la pran kou, e se sa k fè, e sa k fè stati a, stati ki se senbolize le tan dè nasyon an, enben li pran, li gentan pran kou la an de, li ap pran kou lontan, men fwa sa a, an 2020 an la, li pran kou nan pye, e se tonbe l ap tonbe la. Si w vle di amèn, di amèn. Ok. Se tonbe l ap tonbe, li pa ka monte ankò. Yo te prevwa l ap tonbe, l ap pran yon kout wòch. Yon ti wòch dwe detache san le sekou d'aucune main nan yon klendèy. E tout bagay ou tande yo di w la, nan yon ti tan, e gade pou wè nan konbyen tan, konbyen tan pou kowona pran tout latè. Nan yon ti tan, nan yon klendèy, poup! Nan yon ti tan. Donk, kounye a, mwen, e pa bagay detay m ap ba w, se ide a m te vle fè w wè, paske e pa sa, m p ap ka al nan 70 semèn nan, ba yo anpil, men omwen m ba w espri e kesyon tan an. Lòske yo pale w de tan, yon tan, de tan, etsetera, oke, menm si nan 70 semèn nan, yon tan, de tan vle di yon lòt bagay, paske tan se yon varyab li ye, paske tan ka pran nenpòt valè, sonje sa. Tan se yon varyab li ye. Nan le langaj biblik, se yon varyab. Yon tan kapab gen nan yon jou, e sa k fè Pòl t ap, Pyè t ap di, David te di l avan, e Pyè te repete l, hein, e 1000 ans sont à tes yeux comme le jour d'hier, epi Pyè pral repete, yon 1000 an se tankou yon jou, yon jou se tankou 1000 an. Donk se yon kesyon de tan. Yon tan kapab relativman long, yo relativman kou, e oubyen yon tan long oubyen trè kou. Donk, mentnan gen tan ki kout, gen tan ki long. Gen tan ki kout, gen tan ki long. Donk, kounye a la, se yon kesyon de tan. Gen tan ki pi long, gen tan ki pi kout. Se sa k pale w de dispansasyon tou, les périodes de dispensation. Dispensation de l'innocence, dispensation de la conscience. Sèvi, zanmi m nan, dispensation de la conscience egziste toujou. Dispensation de l'innocence egziste toujou. Li la toujou. Pa gon grenn dispansasyon ki pa la. Pa gon grenn dispansasyon ki pa la. Oh, gon aksyon ki fèt la, yon move, yon aksyon ki fèt la, men m pa ladan. Ou arete m, ou arete yon inosan. Enben, sa k fè, e inosan, wi. Se yon moun ki pa fè ni byen ni mal, oubyen li pa fè mal. Enben, se sa, wi, li gen inosans, wi, gen dispansasyon, inosans lan toujou la, wi. Sounwazman. Se sa k fè w pale de inosan, lè w di entèl inosan, wi. Sa w akize l la, l pa fè l vre, non. Li inosan, wi. Enben, se e dispansasyon de l'innocence lan k la toujou, wi. Dispensation de la conscience, lè moun nan di, monchè, m ta fè sa, men konsyans mwen repwoche m. Dispensation de la conscience, konsyans mwen repwoche m. Dispensation du gouvernement humain avèk Noé, kote Bondye di, tu redemanderas le sang de l'homme par l'homme. Dispensation de la conscience, du gouvernement humain la. E kwè m si w vle, anndan yon peyi nòmal, dispensation du gouvernement humain, li nòmal. Depi se pa enjistis k ap fèt. Gen yon moun ki nan yon sosyete, ki tèlman fè mal nan sosyete a, ebyen ou dwe demande le sang de l'homme par l'homme. Oh, w di, ah, gade yon pastè. Ou pa konnen se yon ti pastè blofè k ap pale w la, se yon pastè k ap di w verite, ki p ap kache verite ba ou. Yon nonm ki touye 10 inosan, pito l pa la, men moun l viv la. An yon nèg se yon kriminèl notwa, epi kounye a l ap touye moun tou pou ti krik ti krak, epi pa gen lwa ki pou ta elimine l. Ah, ebyen lè a va di, non, ou pa t met moun sou tè. Wi, li menm li met moun sou tè. Li ka tiye inosan. Li ka tiye timoun lekòl. Li ka tiye ti machann k ap chache lavi. Li ka tire sou chofè kamyonèt. Epi l tire 10, li tire 20, ou pa konn tande yo? Men longè zam mwen, m tire konbyen, m rache je, m koupe kou, m koupe tèt. Enben nan gouvèneman, gen gou, gen kote, gen ki, e, la loi que Dieu avait donnée à Noé, enben lwa sa a li egziste. Ou se yon kriminèl notwa ki touye moun, yo jije w, pa nèg k ap regle afè politik li non, men yo jije, yo wè se yon nèg k ap mache touye moun ou ye, enben ou pa dwe la. Ou pa dwe la, paske gen twòp moun ou touye. Se konsa l ye. E sa Bondye te mande. Tout sa w wè Bondye te ekri, yo te la, e Bondye ki te mete yo. E Bondye ki te mete yo. La kesyon, ou ou pral di m wi, Jezi te di òy pou èy pou dan. Èy pou èy, dan pou dan, se bagay ki t ap fèt an dezòd. Tout sa w wè Jezi te revòlte a, se bagay dezòd. Tout moun k ap fè vanjans. Moun k ap tire vanjans pou tèt pa yo. Lè yo gen pwoblèm a yon moun, yo veye l, yo tire l paske yo te tire manman l. Non. E kesyon jistis, si gen lwa anndan yon peyi ki di yon nonm k ap mache tire moun, nòmalman, enben, moun sa a, enben, yo dwe jije l e kondane l, e menm kondane l amò. E lè sa a, se pa, e pa sa Jezi te di a ki remiz an kesyon. Jezi li menm li t ap preche de la non vanjans, la non vyolans. E sa l t ap preche. Men e pa non jistis. Depi e jistis ki fèt a yon moun ki oprime, paske Letènèl fè dwa, Letènèl fè jistis, il fait droit à tous les opprimés. E se sa k fè pa gen yon peyi ki ka devlope san jistis, san w pa bay moun dwa l, san w pa bay moun sa l merite. Tou pandan l konsa, w ap wè tout peyi ki fè efò pou gon jistis, w ap wè yo devlope, ke w vle l, ke w pa vle l, Ozetazini, menm si yo ta fè enjistis nenpòt lòt kote, men yo menm, kote pa yo a, se jistis ki domine. Se lalwa ki domine, e se lalwa ki vin devni yon prensip, tout moun kounye a, ou, e sa k fè w ap wè moun nan, lè l ap kouri machin, li pa mache pre w. Men, paske l konnen si l frape machin ou, se li met tèt li nan pwoblèm menm pandan 5 an. Li oblije pran prekosyon lè l ap kondui, paske gen lwa. Men, lè w nan yon savann, nan yon jeng, kote nèg la konnen depi e chèf li ye, epi w ap wè polis la, l kanpe anba limyè kou tout moun. Li kanpe anba limyè kou tout moun, yon polis ka di e chèf mwen ye, m vyole kouran, yo di, m vyole limyè, yo di a ti nèg la sèlman nan baryè palè nasyonal, li fè dezòd li vle anndan peyi a. E l gen chèf ki pou apiye l lè l fin fè yon dezòd ki pou al lage l. Lage miche mwen. Kè, e m ba w ti bagay sa piti, m pa byen di w, pou gwo koze nèg ap fè anndan peyi sa, e pa gen moun ki chèf ki pou mete yon wo la. Ebyen nou pral wè mesye si peyi sa pa pral devlope e si l pap gen lwa ladan l. E pou tout moun jwenn sa yo merite. Bondye beni w. Bondye beni w. Tout moun dwe jwenn sa yo merite. Kounye a, ban m tounen sou Nebikadnetsa. Menm si se yon nèg, ou wè, misye te entèlijan tou. Se konnen depi nèg yo se chèf yo ye, yo entèlijan. Men misye te entèlijan, men nan entèlijans li an, se majisyen yo ye tou. Men Bondye montre l li gen plis konprann pase l. Se Bondye k fè misye fè rèv la. Danyèl eksplike l rèv la, li di l, wi, tèt la se wayòm ou an ki an nò a, e kou a, apre wayòm ou an pral gen yon lòt wayòm, e lòt wayòm nan pral mwen bon ke pa w la, apre wayòm sa pral gen yon lòt, apre sa pral gen yon lòt, apre sa pral gen yon lòt. Lè Nebikadneza tande se li menm ki tèt la ki an nò, kounye a li di, an, apre m pou gen yon lòt, anben apre nasyon, apre mwen menm pa gen dwa gen lòt. Kounye a sa Nebikadneza fè, li fè yon seremoni. Ou pa konprann bagay sa a. Nebikadneza fè yon seremoni mistik. Kote l fè yon gwo stati, li di, an, mwen te wè tèt an nò, an eren, an ajan, an fè, an men oke. Enben mwen menm m pral fè yon seremoni mistik pou apre m wayòm man pou pa gen lòt pou se wayòm pa m nan k rete. Se sa k fè nan Danyèl chapit 3, Nebikadnetsa kounye a pral fè yon gwo stati, li fè l an nò nèt. Baton bravo wi la. Li fè yon stati an nò nèt e l pral fè yon seremoni mistik ki pou pèmèt aprè wayòm li an pou pa ta gen ankò. E ki moun ki pral gate seremoni mistik la? Yo rele Sadrak, Mechak e Abèdnego. Si Nebikadnetsa, si Sadrak, Mechak e Abèdnego pa t gate l, ebyen monchè Nebikadnetsa te ka reyisi ak seremoni l lan wi. W ap jwe a bagay serye? Anben, tann mwen pou chita pou wè. Lè Nebikadnetsa fin fè estati li, li fè youn an nò nèt. Paske ou fò, mwen, li te fè vizyon an, yo wè, li wè se tèt la k an nò sèlman, rès yo an lòt metal. E Danyèl di l, aprè wayòm ou an pral gen yon lòt. Nebikadnetsa di, Kisa pou yon lòt wayòm vin ranplase m? Li di, Bon, oke, m pral fè yon seremoni pou se wayòm m an sèlman k rete. E se sa k fè ou pa wè, li pral fè yon estati, tèt la pral an nò, kou a pral an nò, ren pral an nò, pye pral an nò, janm pral an nò, zòtèy pral an nò. Ki moun ki pral gate seremoni sa? Se Chadrak, Mechak e Abednego. Gade pou wè. Poukisa l fè seremoni an? Paske si gen yon lòt nasyon ki pou pral vin pran relèv kòm grann pwisans, enben, sa k pral pase? Yon fwa l fè tout nasyon pliye anba pisans pa l la, kounye a, dezòmè, se tout nasyon ki aksepte ke apre wayòm li an pa gen dwa gen lòt. Yon fwa se tout nasyon ki vin aksepte, enben, finalman, kounye a, depi w siyen nan domèn espirityèl, sa nou aksepte, nou aksepte l nèt. Men sa k fè l al fè seremoni an, gade pou w wè. Li di konsa, nan chapit 3, vèsè 4, Un héraut cria à haute voix, Voici ce qu'on vous ordonne, peuples, nations, hommes de toute langue, hommes de toute langue, au moment du tambour, du psalterion, etc. Tout moun dwe danse. Wè tout nasyon, tout lang li fè pou yo adore estati a. Depi w adore, depi tout moun met jenou devan estati a, seremoni Nebikadnetsa ap reyisi. Se pa san rezon Bondye pral pase atravè Chadrak, Mechak e Abednego pou gate seremoni an, paske depi gen yon nasyon ki pa met jenou, sèke seremoni an gate. Lè yo di Chadrak, Mechak e Abednego pou danse devan estati a, Chadrak, Mechak e Abednego pa danse. E se rezon sa ki fè w pral wè Bondye desann tout pwisans li anndan dife a pou pwoteje mesye yo. Pataje live la mezanmi, pataje live la. Li lè pou n pataje l ok. Lovely. Eske nou la? Li fè yon seremoni avèk yon stati tout an nò nèt. Li pa dakò pou e tèt la k an nò, rès avèk lòt meto, sa vle di aprè wayòm nan pou gen yon lòt ankò. Anben se sa k fè depi nèg yo sou pouvwa, yo vle aprè yo pou pa gen moun ankò. E se sa k fè w ap wè nèg la lè l sou pouvwa, depi l wè yon moun nan pouvwa, l wè l sanble w se yon nèg ki ka vin popilè, nasyon an ka renmen w pou sa w ap fè, kisa l pral fè? L ap revoke w. E kwè m si w vle la, si gen yon efò k ap fèt ann Ayiti la, pou mete lòd nan dezòd, yon premye minis, oubyen yon minis ta di ou pral fè efò pou met lòd nan dezòd, avan lontan gade pou wè si premye minis sa yo p ap revoke l. Paske si m kite w ap fè, w ap met, w ap al nan Vilaj de Dye pou pèmèt moun pase Matisan kè poze, pou pèmèt moun pase nan Breya kè poze, enben demen si Dye pèp la anvi vote w monfrè. Enben monchè pou w pa gen popilarite, m p ap kite gouvènman m nan ba w popilarite, paske pa gen anyen k di si w pral nan eleksyon ou pa pral bay pwoblèm. E si w pral bay pwoblèm, mwen revoke w davans. Epa w ap vin met lòd nan dezòd anndan peyi a. Enben, aprè sa, lè gen eleksyon, moun pral di viv ou, ou pral wè si minis jistis la, yo p ap revoke l avan lontan. Gade pou wè. Poukisa yo pral revoke l? Pou l pa gen popilarite. Paske si w fè bèl bagay nan nasyon an, nasyon an pral rekonesan anvè w. Si w pèmèt moun ki pa t ka mache Matisan kounye a se ou k vini, ou k travay jiskaske w trake bandi nan Vilaj de Dye, enben sa k pase? W ap vin popilè, pèp la pral renmen w. E, pou evite sa, w ap jwenn nèg ki anndan gouvènman an k pral di revoke misye, revoke misye, revoke misye. Poukisa? Paske mwen menm se nou k pou al vòlè eleksyon, paske si nèg sa pral gen popilarite nan pouvwa nou an, pou n al bay nèg popilarite, hey, voye l ale. Menm si moun nan te bon pou nasyon an. Ou sa fè w pap janm jwenn yon moun ki bon pou nasyon ayisyèn nan fasil alatèt pou yo kenbe l pou lontan, pou l pa gen popilarite. Paske se yon kesyon de popilarite, se pa yon kesyon de nasyon, se yon kesyon de enterè pa m, menm jan tou se pa yon kesyon de bib ni pawòl Bondye, se yon kesyon de misyon pa m nan, relijyon pa m nan, li pi bon, paske si m pa di w li pi bon, ou pral nan legliz vwazen an, Se pou m moutre w, depi w al nan legliz vwazen an, w ap mouri, depi w al nan lòt legliz, ou p ap ka sove, se nan legliz pa m nan pou w vini, kounye a m matrake lespri w pou m pèmèt, pou m konometre w vè mwen menm, vè relijyon pa m nan, epi chak legliz ou wè w koupe yo kout je, ou di sa yo pou lanfè, e se yon malveyan ki fè travay sa nan tèt ou au nom de la religion. E se bagay malveyan sa k ap fèt sou latè la. Kote w jwenn malveyan anndan legliz, malveyan anndan politik, malveyan anndan pouvwa. Epi lòt nèg ki atè a tou. Lè w ta vini sou pouvwa, w ap gouvène, ou gouvène byen, nèg ki nan opozisyon an li menm, li oblije kraze tout sa w fè, li oblije bloke w pou w pa travay. Li oblije met manifestasyon tout jounen, li oblije ap kraze magazen, met dife tout jounen, se evite pou ou menm, pou pèp la pa satisfè de ou, si pèp la satisfè de ou, li menm li pap ka vin monte, se konsa wi, se jwèt, jwèt koken sa. Se koken. E jodi a, se koken, ni ke koken relijyon, ni koken nan politik. Epi, kwè m si w vle, se youn pase chache lòt. Yo fon kowalisyon. Kowalisyon. Men zen. Se konsa bare w. Imajine w la, w al nan yon zòn la, w al, ou te, Bondye met sou kè w, w al bay de twa sak diri a moun ki gen pwoblèm, enben nèg ki chèf nan zòn nan, l ap mande de qui prévient. Kòman w fè vin bay moun diri? Kòman w fè vin ede moun? Anben w gen entansyon kandida pou depite? Haan, veye kò w wi! Anhan, ou gen entansyon pou vin majistra? Epi w ap vin ede moun? Epi w ap vin voye timoun lekòl? E, mesye veye misye wi! Epi sa w tande a yo mete nan wout pou tire w. Men tip de moun Jezi pral bwote lage nan lanfè avan lontan yo. E monchè, lè se pa e bwote ak kout pye. Latè, mesye, p ap gen plas pou nou, se pa mwen non. Mwen di nou sa pou nou te ka kouri, paske Apokalips gentan di nou sa, èske se pa Apokalips 13? Li di depi se moun ki te ap fè malveyans sou latè, yo p ap jwenn yon pwent nen yo sou latè. Mechan! Moun nan pa dakò w fè byen, si w fè byen wa gen moun ki renmen w, wa gen moun ki dèyè w. Moun nan pa dakò w pale byen, si w pale byen, ebyen l ap fawouche w, l ap, monchè si n kite misye la, ou pa wè sa farizyen yo te fè Jezi, si nou kite, men Jezi annik resisite Laza, se yon pwoblèm li ye pou Jezi. Yo di premye bagay pou n fè fò n touye Laza, paske sitou pandan Laza la nan figi nou, nou menm yo p ap pran nou pou anyen. Men kòman lèzòm jalou a, men kòman lemonn vin tounen yon jeng lan, lèzòm vin pi mal chak jou. E sesi pa nèg politik yo sèlman, nèg relijye yo tou, Jezi pral ranmase yo tankou bann fatra lage yo nan poubèl. M pa vin ba w bèl pawòl non, m vin di yo sa m dwe di yo. E si yo pa chanje, mesye, nou pral, e pa jape sèlman nou pral jape nan lanfè. Paske nou mechan. Nou pa vle moun byen. Moun nan tèlman mechan, menm de moun ki byen, li fè jalouzi pou sa. Oh, entèl byen a entèl. Hein, san dout, wè, ou pa janm konnen. Yo nan yon bagay kanmenm. Wi, jalouzi ou ki jalouzi ou pa dakò. Ou se ènmi dè jan de byen. E se sa k fè yo di w nan dènye tan, lèzòm pral ènmi dè jan de byen. Bon, kounye a m fin ba w Nebikadnetza, rezon ki fè l te fè estati an nò a, se pou apre li, pa gen lòt. Kounye a Chadrak, Mechak, Abednego gate seremoni an, paske gen yon nasyon, depi gen yon nasyon ki pa, paske l te fè l pou tout nasyon koube devan l. Malgre tout nèg, tout bishop te koube devan l, men Chadrak, Mechak e Abednego di nou p ap koube. E se sa k gate seremoni Nebikadnetza, paske fòk tout nasyon te koube. Tout moun, san eksklizyon. Epi finalman, men ni. Kounye a, kòman w ta rive konprann les 70 semaines de Daniel? Le chiffre 7 s on chif sakre. E sa k fè tout moun yo banalize tout bagay. Ah, pa anyen, Jezikri mouri, depi Jezikri mouri, se dezòd sou tout laliy. Gen dezòd sou tout laliy. Nou ekate nou de tout volonte Bondye, de tout panse Bondye, nou ekate l, nou fè afè pa nou. Nou minimize tout bagay. Nou banalize tout bagay. Yo pa gen bagay sa ankò. Jezikri mouri. Depi Jezikri mouri, tout moun se nan dezòd nou ye. Jezikri mouri, se pou nou ka fè dezòd. Vwala. Enben, gade. Le chif 7 se yon chif ki sakre. Bondye kreye latè pandan 6 jou. Et le septième jour, Dieu se reposa. E l pa kite sa inapèsi, yo ekri l ba ou, yo di w li te repoze. E mentenan, apre l fin repoze, kounye a Izrayèl vini, avan talè a m sot di w sa, li Izrayèl vini, Izrayèl soti an kaptivite. Bondye ki tèlman sansib pou setyèm jou ke l te repoze a, li di Izrayèl, Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Se pa lefèt ke Izrayèl te soti an kaptivite ankò ki fè Bondye te di l pou l adore, pou l sanktifye le setyèm jou a. Men se paske setyèm jou a te egziste deja, setyèm jou a se yon jou ki sakre deja. W ap mande, pastè, advantis li ye, advantis griyen dan w. Pastè Doucha poko pile yon legliz advantis yon jou. Se yon òm lib ki gen kontak dirèk ak twòn Bondye pou vin fòme sa k kapab. Men sa k pa ka pa kapab rete, rete nan relijyon mansonj moun fè w fè w ap rele yoga nou pa prè pou tande anyen, ou mèt kontinye pa prè pou tande anyen, paske se sa yo fè. Se sa k fè lè pou yo fè w dezobeyi Bondye, yo chache tout jan, yo chache tout vèsè k anndan Bib la, yo vire devan dèyè ba ou. Yo fè tout kalte lojik ba ou, aprè sa pou yo detounen w de la vérité. Atansyon, les chiffres, ce sont des choses sacrées. Il y a beaucoup de chiffres qui sont sacrés. Il y a des batailles qui se font avec des chiffres. E se sa k fè w ap wè nan dènye tan, se batay ki fèt avèk chif. Se pa san rezon ki fè w wè mesye nan lòt nasyon yo konn sa vle di chif. Se pa san rezon ki fè w wè pap la, li repòte bagay ke l ta pral fè ant 11 e 14 me a. Li ta repòte l pou l al fè l yon 20 oktòb, gade pou w wè, li repòte l pou l al fè l 11 oktòb. Sa vle di chif 11 lan enpòtan pou yo. Men ou menm kretyen pwotestan yo plis aprann ou enbesil. Eskize mwen ekspresyon, paske yo pa konn anyen nan chif, chif pa vle di anyen. E wap wè Bondye san chif li pale, an daki l pale. Poukisa Bondye kounya pral fè Nebika, e pa Nebikadnetsa, e Farawon pral fè vizyon an, 7 epi gras, 7 epi mèg, 7 vach gras, 7 vach mèg. Se yon kesyon de chif. Nan dènye tan, gade pou wè, nan Danyèl, chif. Apokalips, chif. Men yo pa pran nou anyen. Lè w prè pou, lè w ta prè pou fè ekleraj, non, sa pa enpòtan. Setyèm jou pa enpòtan. Sa pa setyèm jou. Men Jezi mouri, Pòl te di l pa enpòtan. Pòl te di l pa enpòtan. Pòl ka vin elimine anyen nan sa Bondye te ekri. Bon, li menm ankò l te di w si menm yon anj di syèl ta chanje sa, sa l te di, se pou l anatèm. E se sa k fè, lè mwen menm mwen li Lèzekriti, depi Pòl di yon bagay m pa konprann, mwen di Pòl, oke, m pa konprann sa w di a, men sa m konprann li. E se rezon sa mwen menm mwen di w, depi Pòl ekri yon bagay nan lèzepitr, mwen pa konprann li, m ale dan lèzevanjil, mwen konprann li, e depi m konprann li, m fini, paske se Jezi k mèt levanjil la. Li pale klè. Jezi pa pale an daki, li pale klè. Menm parabòl li bay, li eksplike parabòl la. Menm parabòl Jezi bay, Jezi eksplike parabòl la. Mwen menm lè w rive sou mwen, ou di m m sove, m sove nèt, enben m ale m al mande, kisa Jezi te di di sali? M ap wè Jezi te di, moun ki kwè, y ap sove, moun ki pa kwè, y ap kondane. M ap wè Jezi te di, li pi bon pou ou, pou w ta koupe men goch ou, ou men dwat ou, si se li k okazyon pou w pèdi. Okazyon de chit, e lè Jezi pale de chit, yo pa ka pale de chit pou moun ki konvèti, yo pale pou moun ki pa konvèti, yo pale de chit pou moun ki konvèti. Sa vle di, Bondye ka, Jezi montre w, ou ka nan levanjil epi w al nan lanfè. E sa k fè l di, si se men dwat ou ki pou pèmèt w al nan lanfè, pito koupe l. Nan lè m rive, m pa konprann, m pa konprann Pòl nan yon bann bagay li di sou lalwa, e gen kèk fwa aprè sa l di yo ankò, epi, etsetera, pa sajès menm Pyè di, atansyon, atansyon frè Pòl gen yon bann bagay li di ki difisil a konprann. E pa sajès tou, li fè yon ti kouvèti pou Pòl. Li di, a bon, e se konsa yo ba l dwa pou l pale. Men Pòl di de bagay tèlman dwòl. Li vire yo, tanje, li tranble. Men m pa konprann, Pòl, e filozòf ou ye, mwen m pa filozòf. Mwen menm, lè Jezi, m annik, depi m pa konprann sa Pòl di nan yon bagay, m annik pran sa Jezi di a, m fini. Jezi di konsa, wayòm Bondye a, se le royaume des cieux est forcé, ce sont les violents qui s'en emparent. Se sa m tande Jezi di. Kounye a la, lè fin Jezi fin di m sa, monchè Pòl mèt di m, Efezyen 2, 8, bagay, Pòl, bon, m gentan satisfè ak sa Jezi di m nan, m gentan pa fin konprann sa w ap di m nan. Ok? Lè w di m cela ne vient pas de moi, alò ke Jezi menm di m konsa se lite, bon petèt ou ka vle di l nan yon lòt sans, m pa konnen, men sa Jezi di m nan m klè, li di m se goumen pou m goumen pou m antre nan wayòm syèl la. Ce sont des violents qui s'en emparent. Bon kounye a mwen depi lè a m ap batay e fò m rantre dans le royaume des cieux. Pyè vini l preche sou le royaume des cieux. Li di c'est par beaucoup de tribulation que vous entrerez dans le royaume des cieux. Anpil doulè, anpil tribilasyon, anpil traka. E kounye a, mesye nan tan kounye a, kisa yo di w? Depi w fè pati de royaume des cieux a, se pou moun ki rich, afè bon. Men Jezi menm di w vous aurez des tribulations. Jezi preche tribilasyon, apot yo preche tribilasyon, pwofèt yo preche tribilasyon, moun pase mizè pou levanjil, men jodi a, yo di w depi w nan levanjil, Bondye pa t prevwa mizè pou ou. Wi, Bondye pa prevwa mizè pou pèsonn, men la force des choses cause que jodi a la, lè w ap sèvi Bondye pi byen, ou pase plis mizè. Se la force des choses ki koz sa. Wi, Bondye pa dakò sa, men ou pa pral fòse lanati kounye a pou m pa pase mizè, m al foure kò m nan, Bondye pa dakò m pase mizè, kounye a m pral manje, m pral manje, m pral pran lajan nan men malfektè pou m fonksyone. Pou m jis pou m ka, paske Bondye pa vle m nan mizè. Non, Bondye pa vle m nan mizè, men l di m se sa l ba ou, se li ki pou satisfè w. Si vous avez la nourriture et le vêtement, cela suffit. E sa l di m. Kounye a m dwe travay, sa m ka jwenn, mwen jwenn. Men monchè, m pa pral fòse lanati pou m vin natirèl. Epi m fini. Paske wayòm syèl la, se konsa, se batay. Paske se pi gwo batay ou ka livre lè w jwenn yon privilèj epi w refize l. Moïse, ayayay, il refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Il préfère être maltraité avec le peuple de Dieu que pour un gain éphémère. Ok, mes frères. Bon, mes frères, kounye a m kòmanse sènen bagay la avè nou. Kounye a nou prale, m ap kontinye di w fò w pataje. Bienvenue frè Wilner, bon gran frè mwen. Fèk monte la. Nou an reta anpil la. Donk, pataje, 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 pataje. Donk, kounye la, kisa mesye yo ka fè? Paske fò w konprann Daniel la byen. Ok, m sot nan chif yo avè w. Paske se sa k pral fè w konprann, menm si jodi a m gen dwa pa pran 70 semèn nan dirèkteman, men si m ba w labouyi a, m ba w li jan pou w bwè l, men ou kòmanse alèz, olye m ap kouri, 70 semèn, bagay 70 semèn, 70 semèn. Epitan, chak jou yo ba w 70 semèn, ou pa janm konprann. Di m si w janm konprann. Bay bagay la gon daki, e non, li gen daki ladan. Ann gade chif. Se yon kesyon chif fò w konn sa. Chif 7 se yon chif sakre. E sa k fè w ap wè, le setyèm jou, Bondye sanktifye setyèm jou. Nebikadnetsa fè vizyon, li fè vizyon 4 chif 7. 7 vach gras, 7 vach mèg, 7 vach, 7 epi gra, 7 epi mèg. Chif 7. Israël te gen dwa pou l travay. Li Bondye te di l, men sa ki lè saba. E sa Pòl t ap pale a. E sa k fè li difisil pou moun monte sou Pòl la. Lè Pòl te di pa okipe nouvèl lin e lè saba. Enben lè saba gen lè saba gen le saba. Youn nan saba ke m ka di w ki te genyen, e se koz saba sa ki fè Israël ta pral fè 72, 70 an nan kaptivite. Bato bravo. Di w amèn la. Se koz saba sa yo pat respekte ki fè yo pral fè 70 an an esklavaj an en mo, an kaptivite. E sak fè w wè Danyèl kote w wè l ye a, se akoz se akoz yon sèten saba, paske Israël te gen plizyè saba. E se sa fè Pòl di lè saba, gen yon bann saba ki pase, yo pa gen nesesite ankò, paske te pou jwif la, paske se te de lwa ke Bondye te ba yo, paske yo pral nan tè ki pa tè manman a tè papa yo a, se tè Bondye li ye, sa fè Bondye te di pinga yo vann ni. E se sa k fè Bondye fè lwa sou tè sa a, li di lè nou rive, n ap travay pandan 6 jou, e setyèm jou a, nou dwe kite tè a poze. Nou menm nou pa nan jou, nou pa nan jou, nou pa nan jou, n a gentan konnen. Jou pa ba, jou ap bare nou. Bat pou jou pa bare nou. Sitou lè nou fin gen verite. Mwen menm Bondye padone m. E Bondye padone m, e mwen non sèlman m padone, e an menm tan, lè a rive m pa bezwen al nan obsève anyen ankò, paske Bondye konnen tout bagay gate. Se Jezi ki pral vin ranje sa nou te gate, sa larelijyon te gate, sa pwotestan te gate. E sa k fè tout tèm nou yo, yo enpwòp. Pwotestan se yon ènmi k ba w non an. Dezyèmman, ou di w ap fè refòm, ou pa t gen dwa fè refòm. Se retou pou te fè. Bon, ou pa nou gen pwoblèm avè m, tout bagay nou se yon pwoblèm li ye pou mwen. Kounye a mwen menm vin devni yon pwoblèm. Paske nou pa t gen okenn refòm moun t al fè. E larefòm ki ba nou levanjil sa a. E larefòm kounye a ki vin di nou jou sa yo pa enpòtan, e paske Pòl, mwen te wè Pòl se te dimanch. Paske ou konnen se Pòl ki Bondye a. O, m te wè Pyè se te dimanch li te adore. E Pyè k Bondye a. Ekri k te ekri a. Sa k te ekri nan Bib la, li pa pou ou. E sa k fè ou di ou pa kretyen, sesi e kretyen, sesi e lòt bò ou ye a. Bay tèt ou manti tande. Detwonpe w. Bay mwen m e ladan l m te ye tou. E sa k fè m gen otorite, pa san rezon. Pou Bondye demaske yon sistèm, li toujou pran moun ki anndan sistèm nan. Oke? Pou fè w konn sistèm nan. Se sa k fè mwen m mandate pou m, e pa pou m demantle sistèm nan o pwofi de tout moun ki anndan sistèm nan. Oke? M p ap demantle sistèm nan o detriman de pèsonn. M ap, petèt, gen kèk avantaj ou te konn jwenn nan mansonj lan, ou ka vin pèdi yo. Men pito w pèdi avantaj sa yo, aprè sa, ou ka tire l nan yon lòt sans. Sa w pèdi nan longè, w a tire l nan lajè. Fò w te konn yon sistèm. Pou Moyiz kraze sistèm, ki sa sa ye a, fòk Moyiz te leve ka Farawon. Pou David te vin ranplase Sayil, fò Bondye te fè yon jan kanmenm pou l te fè David rantre anndan palè nasyonal. E pa palè nasyon, wi, palè Sayil la. E se sa k fè la, yon pakèt nèg la. Pou nèg, pa gen yon tan ke Bondye pral sèvi ak yon moun, oubyen yon moun sou yon nivo kou yon lòt, nivo espirityèl ou fizik, pou l pa fè w vizite peyi ki pwisans nan moman an. Peyi pwisans nan moman fò w vizite l kanmenm. Menm Jezi te oblije respekte règ sa a. Li te oblije al ann Ejip, la pwisans ki te la a lè, nan moman sa a. Jezi te oblije al ann Ejip. Moyiz te oblije al ann Ejip. Yon pakèt nèg la m ap site ba w, pase depi pwisans lan la, se pou ale, pou w konnen sistèm nan, pase fò w konnen, se konnen k fè, pa konnen pa fè anyen, fò David al nan palè pou l al jwe, pou gon foli k pran Sayil pou l al jwe flit, tou sa, se pou David konn kijan moun chita anndan palè. Paske ou pa ka sot, ou pa ka sot nan raje, epi pou Bondye pral, se mirak la Bondye pral fè, se mirak dèske ou pa t anyen, Bondye vin fè w wa, men pou chita a tab, Bondye pa bezwen fè mirak. Pou chita kòm wa, Bondye pa bezwen fè mirak, fò w konn kijan yon wa abiye, fò w konn kijan yon wa chita, se kote wa chita w al gade, pou e pa Bondye k pral fè mirak pou chita. Sa pou Bondye fè mirak yo, l ap fè yo. Men sa pou l pa fè mirak yo, l pa vin mande l mirak. David oblije al nan palè pou l wè kijan wa manje a tab. Pou l wè kijan lè moun vin kot wa, kijan moun bese devan wa, kijan moun respekte wa, fò w fè eksperyans. Se pou sa, pou Bondye te kapote sistèm, e pa Babilòn nan, pou l te kapote sistèm Ejip la, fò Moyiz ta leve nan kay Farawon menm, pou l konnen tout bagay. Se sa k fè, lè Moyiz antre ann Ejip, Moyiz domine sou tout Ejip. Kèlkeswa sa Farawon di l, Moyiz bay repons lan, paske Moyiz gentan konnen pèp la. Li di, si m ofri sakrifis la, yo pral lapide m. Paske Moyiz konn pèp la, li konn kilti pèp la, li konn mès pèp la. Fò w konnen l. Fò w konn teritwa, fò w konn teritwa, e fò w konn popilasyon an, fò w konn moun w ap dirije yo, fò w konn kisa l ye, fò w konn politik. Si w pa, yo pa ka rele w vin dirije yon peyi epi w pa konn anyen k ap pase nan politik peyi a, pou w pa konn kijan nèg k ap dirije, kisa yo fè, enben kijan yo fè e kisa k fè yo fè mal fè l, enben ou menm ou pa vini tou tankou yon papa toudenkou, ou dwe konnen, se konnen k fè. Gade lè Jackson ap vin nan live la. Chif 7! Ok. Chif 7 la. Lè ou rive nan chif 7 la, kounye a 7 ane, 7 sesi, se lòt bò. Kounye a ou rive, Israël te genyen pou l te travay tè a pandan 6 an, men sou setyèm ane a fò l kanpe. Èske ou ka eksplike sa? Èske ou ka eksplike l? Èske ou ka analize sa? Ki enterè pou Bondye ta genyen? Ki sa w wè? Èske lojik ou ka eksplike sa? Pou l di w w ap travay 6 an, men sizyèm ane a, se pa yon lòt moun Bondye ap bay li, se pa Bondye k pral vin travay li, men Bondye di fò tè a poze. Bondye di fòk sou setyèm ane a, fò tè a pa travay. Ou pa fè tè, ou pa konn kijan tè fonksyone, mèt tè a di w men kijan tè fonksyone, ou menm se obeyi, kwè. Ou pa gen lojik, oh non, sa pa vo anyen, sa pa vle di anyen, se pa sa k ap sove mwen, se pa sa, w ap gentan konnen. Si w pa gen verite, Bondye ap padone w. Dieu ne tient pas compte des temps d'ignorance. Men depi kounye a Bondye montre w sa pou w konprann, pa banalize anyen. Nan w ap di, se pa sa k pou fè Moyiz genyen batay. Bon, yo di w konsa, leve men anlè. A, ki ti sa ti leve men anlè genyen pou l ta fè m pa batay? Men, kite m atè non. A, monchè, si se pou m mouri, m ap mouri. Yon koulèv pike m pou m ap leve tèt mwen gade koulèv. A non, m ap mouri. E pa leve tèt la k ap fè m bay. E Jezi! Manti w ap bay tèt ou. E sa k fè m wè menm pastè ap preche di w, e pa lwil sent ki sove moun, se Jezi, ou pa bezwen sèvi lwil sent. Crétin que vous êtes. Les disciples de Jésus se servaient de l'huile sainte. Apôtre Jacques dit, si quelqu'un est malade, qu'il appelle les anciens et que les anciens viennent, qu'ils oignent cette personne-là, et puis après ça avec l'huile. Avec l'huile. Kounye a lè nèg la ap ranse, epi nan pwen bagay yo fè fidèl bay pi gwo bravo konsa lè pastè ap ranse sou chè. Yo di yo non, se pa lwil la k geri ou, se Jezi. Oh nan Jezi k geri moun, ou nan pa bezwen lwil ankò, lwil la se Sentespri a li ye, kreten. Les apôtres de Jésus, Jezi te voye yo. Ala w al di m pale fò, ou ta renmen m pran stil ou, m pap janm gen stil pa w. Jan w wè stil mwen an se konsa m ye, ou ka adapte avè l lè w vit. Si moun nan ap fè kreten, ou di l se kreten li ye, labib di w konsa Jezi voye 12 apot yo, lè yo rive, yo geri malad, pandan yo fin wenn yo lwil, yo priye avè yo. Yo wenn lwil sent. Legliz banalize l avèk yon bann tili tili titi, nèg k ap fè chèlbè avèk levanjil pou moutre w e pa lwil la k ap sove w wi, e pa lwil la k sove w, men Jezi di w sèvi avè l. Se pa sèpan k ap sove w, men Jezi di w leve tèt ou gade sèpan. Se pa se setyèm jou a k ap sove w, si w gen konviksyon se setyèm jou, pa krache sou li, menm jan pwotestan ap krache sou li. Pa krache sou li, pa di l pa enpòtan. Sa Bondye di ki enpòtan, pa di l pa enpòtan. Sa Bondye di ki pi, pa di l pa pi. Sa Bondye di l sanktifye, pa di ou pa sanktifye l. Se sa pwotestan fè. Se jodi a fòk gon liberasyon nou menm pou nou retire kò nou anba joug esklavaj inyorans sa a. Mèsi. Hein, retire ou anba joug. Mwen di w sa m di k pi, li pi. Yo di w non, se non. Yo di w retire sandal ou, se pwoblèm ki gen nan sandal nan pye m. Yo di w retire sandal ou, retire l. Ou pa bezwen konnen. Se sa k lafwa. Le juste vivra par la foi, mais le juste ne vivra pas par la logique. Le juste ne vivra pas par la logique. Se pa ou k pou defini sa pou fè, sa Bondye di w fè a, faites tout ce qu'il vous dira. Yo di w mete dlo nan resipyan, mete dlo, pwen ba, pa mande e diven w bezwen, zafè, se dlo yo di w, mete dlo. Yo di w bay pay avan, bay li avan, pa gen lojik, yon pwofèt ap vin pran pòz, men yon timoun tou grangou, pwofèt sa pa pwofèt vre, yo di w bay avan, bay avan, se fini, pa bezwen ap fè lojik, se twòp lojik nou gen nan pwotestan ki fè n refòme levanjil Jezikri a, nou defòme l nan refòme l, epi nou ba moun nou fatra levanjil, epi lè gen moun k ap leve pou di nou atansyon, se tentennad n ap fè, nou kite bagay Bondye pou nou fè, epi n ap vin, n ap fè batay relijyon nou yo, epi mwen menm m pral vin nan batay ansanm avè w, Non, sa Bondye di k pur, li pur. Sa Bondye di, Bondye pa elimine anyen. Pa gen moun ki ka elimine la parole de Dieu. La parole de Dieu. Le septième jour a été consacré. Et le dimanche n'a jamais été consacré. Se sèlman ou vin obsève dimanch lan. Ou obsève l paske ou di, se le e jou sa ou te wè Pòl te fè twa reyinyon oubyen disip yo te fè twa reyinyon le jour de, le premier jour de la semaine. Epi ou pa wont pou annik di le dimanche matin an kreyòl. Ou tradui l an kreyòl. Epi mwen menm nan bagay non sa yo, m pa ladan mesye. Nou tout di dimanche matin, le premier jour de, nan dimanche matin, et cetera. Twa fwa yo pale de premier jour de la semaine. Aprè sa nou di apot yo pa t adore nou menm, e dezobeyisans yo te vin aprann nou. Mwen menm, mwen pran nan pran pongongon an paske se la l ye. Men mwen di w, le dimanche n'a pas été sanctifié. E si vrè ke, gade batay Satan ap mennen kont dimanch, avèk kont samdi a. Depi w wè Satan ap konbat yon bagay, sè ke bagay sa ou mèt pran l, ba l enpòtans. Poukisa le pape ap batay pou l elimine samdi, se dimanch li pral, li vle konsakre kòm sèl jou pou tout moun adore? Poukisa? Ou pa poze tèt ou yon kesyon? Kounye a ou pral bay le pape, ou pral bay le pape le bra pou l kraze advantis la yo. Ha, pap la pral travay pou ou. Mwen menm, m pa bezwen okenn antikris travay pou mwen. Se Labib ki bousòl mwen. Sa pap la, nan la, ou ta tande pap la fèmen tout legliz advantis la. Mezanmi, kretyen pwotestan t ap moute sou chè legliz la, di non, yo frekan twòp. Oh, oh, ki afè samdi sa a, yo ta pral bat bravo. Ou mèt al bat bravo a le pape, frè mwen, depi w wè lèzòm kanpe kont yon bagay, ou mèt mande, e, gen yon sekrè la, tande. Paske depi lontan, le pape pa janm t ap travay pou Bondye, ok? Le pape pa janm ap travay pou Bondye. Kounye a se le, aprè Bondye k fin ban m kèk revelasyon, bon, le pape ouvè je m nèt sou zafè dimanch lan. Li ouvè je m nèt. Paske poukisa l bezwen fè tout moun vin adore dimanch? Ou pa poze tèt ou kesyon sa? Voyons voir. Kounye a, ou menm la, ou pral aksepte fasil paske ou te gen yon ènmi ou vle konbat. Mwen m pa gen ènmi m ap konbat. Sèl sa m ap konbat se mansonj. Ou dakò? Nan 7 ane, se sa k fè pou w al konprann 70 semèn Danyèl la. Chak ane, Izrayèl te dwe, chak setan, tou lè setan, setyèm ane a, Izrayèl pa t dwe travay tè a. Ou pa gen kesyon pou poze, mèt tè a di w pa travay, se fini. Izrayèl parèt, li travay tè l jan l vle. Li pa obsève yon ane nan sa Bondye di. E Bondye di mwen, m ap veye sou pawòl mwen. E se rezon sa ki fè m di ou ke mete sa nan tèt ou, le jour du sabbat, c'est le jour principal ki pral nan wayòm Bondye a. Di se pastè Douchak di w sa. Ou konprann? Ah, pastè Douchak vin pran nan gwo kouran! Wi, ou menm, ou te gentan gen yon kouran sal ki fè w pa ka wè anyen. Men kouran sa, kouran sal sa m te ladan tou a, m pa ladan l ankò. Ah, men w advantis? Non, m p ap janm advantis. E m poko janm pile advantis. Ah, men w pral fè legliz ou adore samdi? Non. Paske pa bezwen, m pa bezwen sa ankò, paske tout tan pou legliz te adore samdi a, li gentan gaspiye l nan dimanch. Paske kounye a se yon lòt tan ki la. E lòt tan k pral vini an, li pral fè nou adore, li pral restore tout sa Chini te gate. E nou jwenn Chini politik, Chini relijyon. Tout sòt de Chini. Enben Jezi, Bondye pral restore l. Se sa k espwa nou. Men si Bondye pa t abreje jou yo, si Bondye pa t fè yon men leve, pou l te wè se nan egareman ke nou pran, monchè, nou tout te pèdi paske nou te dan la dézobeyisans depi lontan. A men sa yon advantis ou rankontre? Jamè! Si m rankontre a yon grenn advantis, konnen fò sa gen 40 an ou 30 an. Ay advantis pa fasil. E Temwen Jewova, si se Temwen Jewova, mwen m konn fè fòmasyon pou yo, lè yo fin ale, epi bagay. Tandiske yo di anpil verite. Epi yo di verite a, mwen m konnen m nan goumen ak moun, se verite. Yo di anpil verite. E nou menm nou di bon verite, men nou di anpil mansonj tou nan gwoup pa nou an. E kounye a se Labib ki pou fè nou wè tout manti nou t ap bay tèt nou. E kounye a resezi nou paske bagay sa se yon netwayaj k ap fèt la kounye a. Si ou pa repanti frè mwen, ou pa resezi ou, enben degaje w, w ap wè se anfas Bondye w ye, paske pa gen okenn moun ki te bay dwa, pa gen okenn anyen ki ka fè yon nèg annik pran yon lwa, ou mete l an veyez, ou mete l an veyez, retire l nan Bib la, Egzòd 20, vèsè senkyèm kòmandman, li pa sot nan Bib la. Se Bondye ki te ekri l a pwòp men l. Pa gen moun ki ka efase l. E Jezi te di, menm yon yota nan lalwa p ap pase. Menm lè l te di, mwen m vin akonpli, nou annik di, wi, Jezi di, jiskaske tout soit accompli. Nou annik di moun, o, ou pa tande Jezi te di tout est accompli à la croix? No! Jiskaske tout est accompli, sa l al pi lwen toujou. L ale jiskaske lemonn, jiska la fin du monde. E sa l te vle di. Paske nou te fè m konnen Jezi te di, oh, tout est accompli à la croix. Non, jiskaske tout soit accompli, sètadi la fin du monde, jiska la fen. On sèl yota p ap soti nan lalwa. Jezi te vle mete yon koreksyon avèk farizyen ki t ap fè koken. E jodi a m ka mete yon koreksyon avèk advantis k ap fè koken. Men se pa Bondye yo renmen konsa. Se pou yo ka fè ti dife volan avèk lòt moun. Se sa. E pou sa, tout moun sou blòf. E se sa nou di, tout moun sou blòf. Ou pa ka obeyi saba epi ou pi gwo adiltè a se pa gen parèy ou, epi ou obeyi saba, ki saba? Enben se tout. Se la parole de Dieu pou obeyi. Bon, mesye dam, se o, sa n di semèn nan la, pran, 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 wi. Men ban m di w ki tantativ Danyèl te prevwa, mesye yo te pre pou al fè. Yo te gen pou al fè sa w wè k ap rive la a. Yo te vle, sa w k ap rive la a, yo te vle fè l. M te ekri l yon kote, wi. O, o, ki chapit? Danyèl 7, 25. Men pwojè ke mesye, ke Danyèl te wè ki pral genyen, e men pwojè a, li an kou pandan semèn sa a. Danyèl 7, 25. Men pwojè a. 25. 24 avan. E 25. Il prononcera des paroles contre le Dieu Très-Haut. Il opprimera les saints du Très-Haut et il espérera changer les temps et la loi, et les saints seront livrés entre ses mains pendant un temps, des temps et la moitié d'un temps, pendant 3 ans et demi. Sa se la un temps, deux temps, la moitié d'un temps, li vle di 3 ans et demi vre. Paske Daniel pral repete l pi devan, e Jean pral repete l pi devan. Un temps, deux temps, la moitié d'un temps. Men tan sa a, pou li menm, kòm tan se yon varyab, li ka gen nenpòt valè, enben tan sa a, valè li, se 3 ans et demi. Ki sa l pral gen pwojè? Li pral pwononse des paroles contre le Très-Haut. Si w swiv le pape, li pa gen anyen l janm di ki an favè Bondye. Li pa janm gen anyen ke l di ke w wè li gen yon krent pou Bondye. Li di, le péché d'Adam s on itopi, se yon bagay kòmsi se yon bagay yo te envante, en un mot. S on itopi. Sa vle di, lè l di w le péché d'Adam s on itopi, si l al di w, si l di w le péché d'Adam est une utopie, se pa transitivite, li tou di w la mort et la résurrection de Jésus-Christ se yon fars, se yon itopi, paske poukisa Jezi te vin mouri? Jezi ki te vin mouri akoz peche nou. Li krache sou sa. Se sa k fè yo di w, il prononcera des paroles contre le Dieu très haut, contre le Très-Haut. Tout sa Bondye di ou kontredi l, sa vle di ou pale kont Bondye. Li di w konsa, pou gason, li pwone gason kapab kouche ak gason, paske di w se lè w gen laj, se ou k chwazi sèks ou. Li pale contre le Très-Haut. M pa benyen kanpe, swiv tout, m al tande tout deklarasyon pap la konn fè deja. Il espera changer les temps et la loi. Men sa l pral vle fè. Li pral chanje les temps et la loi. Ok? Tout lalwa, 10 kòmandman, Tu ne prendras point la femme de ton prochain. E se sa k fè ou te tande Bondye pral revele yon pakèt moun. Kote l di w nan 4 jou sa, 11, 12, 13, 14, gen yon espri de pwostitisyon ki pral lage. Ki pral pèmèt moun ki t ap viv a madanm yo, yo pa ka viv, e sa k fè te di nou pa pran lari a konsa. Paske lari a, lari a fen tan sa, lari a pyeje. Non sèlman gen kowona, men aktyèlman gen demon sou latè la ki ap mache make moun, e sa fè pou 4 jou sa, se 4 jou tèrib sou latè. 11, 12, 13, 14. Ki pral mete pwostitisyon, pèmèt ke fanmi ki t ap viv ansanm kounye a, youn ap dechire lòt. Se pwojè sa k gen la pou 4 jou sa. San konte maladi, tout yon seri de bagay demon pral bay. Yo pral, li pral vle chanje les saints, il augmentera, il espera changer les temps et la loi. Li pral chanje lalwa. Sa k vle di w, depi lontan, tout lòt pap gen yon bann bagay yo te bay lòt pap yo fè, yo di non m pa ka fè. Misye di je peux. E l reponn vre, pa gen k pi mal pase l. Kounye a la, li pral chanje lalwa avèk pwojè antikris li. Pou l chanje lalwa. E se sa k fè, lè, poukisa l pral chanje lalwa? Paske, premyèman, yayay, li pral elimine Labib. Labib twò ansyen. Bat yon bravo. Bat yon bravo. Li pral chanje Labib. Labib twò ansyen. Yo te di w li pral espere chanje lalwa. Li pral espere chanje Labib. Ban m yon amèn, ban m yon amèn, ban m yon amèn, ban m yon amèn. Li espere, men yo ekri la a. Il espera changer les temps et la loi, et les saints seront livrés entre ses mains pendant un an et six mois. Donk, gen anpil posibilite la ke nou pral gen pèsekisyon. Si Bondye pa vire bagay yo, paske gen yon seri de seremoni la ki te dwe fèt la, yo gate. A, menm jan Sadrak, Mechak e Abednego te gate seremoni Danyèl la. Se sa k fè m di w, nou mèt kòmanse fè kè nou kontan, gen yon pil bagay la ki k ap chanje. Ok? E sa k fè yo di w, il espera. Ha, ha, il espera. Ayayay, moun nan twò entèlijan, mesye. Nou entèlijan. Il espera. Men, sa vle di, yo pa di w il fera, il fera this, il fera that, men il espera. E men espwa ke yo te genyen. Gras a Dye, Bondye pran devan. E bagay la avòte la. Li pou yon lòt 11, 11 oktòb. Veye. N ap veye tou. N ap gate yo. Amèn, wi. Di n ap gate yo. Rekri tout moun di n ap gate yo. Rete, repete. Di n ap gate yo. N ap gate seremoni yo. Si w ap swiv mwen vre, di n ap gate yo, n ap gate seremoni yo. Premye moun k ap di sa, m ap wè kiyès ki premye k ap di m ap gate seremoni yo. N ap gate seremoni yo. Poko gen premye moun nan. Mezanmi, m ap tann yon premye moun. Premye moun ki n ap gate seremoni yo. Amèn. M poko, tout pandan m pa jwenn yon moun ki ekri n ap gate. Al pran lèt la long, lèt lan anpil, n ap gate seremoni yo. Ban m wè, ban m wè kiyès k ap premye moun ki ekri l. Oh, oh, toujou sa, amèn. Ban m moun k ap, oh, oh, genlè lè m pale yo pran tan pou yo wè sa m di a. N ap gate seremoni yo. Si nou pa gate, ok, n ap gate yo. Oh, papa Bek, non, sè Louis Roseline. N ap gate, rekri, n ap gate yo. Si pa gen bagay ki pou gate sa k ap fèt la yo, nou antrave. Si Chadrak, Mechak ak Abednego pa t gate seremoni stati an lò Nebikadneza, nou t antrave. Epi gen moun jodi a ki pou kanpe devan Bondye pou gate espwa ke yo genyen pou yo chanje Labib la. Depi seremoni yo fè a gate, tout bagay gate. Anyen pa pase, p ap pase. Mèsi, sèvant. Mèsi. Pouse, n ap gate yo. Si nou pa gate yo, nou antrave. Yo di w l pral espere chanje lalwa, l pral espere chanje labib. E se sa k fè, lè kowona vini, ou wè yo di w se tout legliz, w ap wè yo bloke legliz. E pa di m pa di moun pou bloke legliz. Mwen menm mwen di w mwen te bloke legliz avan. Men mesye k bloke legliz yo, si yo ka, si yo te ka fèmen pòt legliz pou pa janm ouvè, yo t ap fè l. Men gen yon bann seremoni k ap fèt la, fò n gate yo. Si n pa gate yo, antre nan priyè pou n gate yo. Chadrak te kanpe pou l gate yo, nou menm n ap leve kanpe pou n gate yo. N ap gate seremoni an yo. Si seremoni yo pa gate, nou antrave. Si reyinyon yo fèt, yo reyisi, nou yo fèt. Si bann demon ki vin sou latè la, nou pa pran devan. E mwen, n ap gate wi. A nou gate vre wi. N ap redui yo a lenpwisans. N ap kanpe anfas yo. Chadrak, Mechak e Abednego pa t mouri. Mwen p ap mouri, ou p ap mouri. N ap gate yo. Yo espere chanje lalwa, chanje labib. Pou yo ban nou bib masisi. Pou yo ban nou bib pederas, n ap simen konfizyon nan mitan yo. Erezman prezidan Trump pa nan bagay masisi sa a, e pa san rezon. An verite sa m ap di w la se vre. Lespri de Dye te di nou, Trump s on nonm, e pa sèvitè l li ye, men Trump bon pou li e l bon pou mesye yo. E kounye a mwen wè kòman Trump bon an. Si Trump te fè yon sèl ale pap, si Trump, le pape avèk mesye Larisi a, Vladimir Putin te met tèt ansanm, e se sa k fè, lè m te di nou, nou rive nan yon tan pou n mande konfizyon nan mitan gran nèg. Depi gran nèg ap fè konplo kont ou, sa yo vle y ap fè w, men toupandan gen divizyon nan mitan yo, se yon bon siy pou nou. Ou ta imajine Enesan, mesye fransè a avèk mesye Trump te met ansanm avèk le pape kounya, enben gen konfizyon, le pape, Trump pa dakò gason makòmè a, Trump pa dakò gason ak gason an, le pape menm dakò avè l, kounya mete konfizyon nan mitan yo, konfizyon nan mitan yo, se pou yo gate. Se pou kounya lè w wè gen travay k ap fèt la, w ap wè Poutine pa moute chwal a Trump, li pa moute chwal avèk ti nonm Nòt Kore a, enben divizyon an bon pou nou. Nya pou Trump te dakò masisi, monchè l ta pral nan reyinyon an tou, e sa k fè li pa nan bagay yo, kounya nou menm konfizyon sa bon pou latè, kounya pa janm fè priyè pou pa di Seyè met konfizyon nan mitan yo, konfizyon, konfizyon. Konfizyon nan mitan Bill Gates. Konfizyon, mesye pwojè piki pou ba moun, pou redwi lapopilasyon mondyal la. Konfizyon, ti dyab manje gwo dyab. Ou konprann ou konn pale fransè, ou konprann? Ti dyab manje gwo dyab. Ti dyab manje gwo dyab. Gwo dyab manje ti dyab. Epi kounye a pou nou jwenn yon kote pou n pase, pa gen twòp konplo. Si gran nèg met ansanm pou fè konplo kont malere, sa k te ka sove nou? Mande Bondye, gaye yo nan sèt chemen. Se pou bagay sa k pral fèt an Wòm nan, Jezi fè pale pou nou fè pa nou l gaye yo nan 7 chemen. Yo pral rasanble yo 11 oktòb, se pou gaye nan 7 chemen. Y ap gate yo. Men pwojè. Pou yo te chanje lalwa. E le sen dè sen, yo te gen pwojè pandan 3 zan edmi. Kounye a se nou pou mennen batay ki pou anpeche nou soufri pandan 3 zan edmi k pral vin la. Paske kounye a se sou setyèm semèn Danyèl la nou ye la a. E sou setyèm nan n ye la a. Se sou setyèm nan n ye la a. E rale kreyon nou make. Sonje m fin bwè labouyi a byen avè nou, m ap gen tan kounya, pase ou wè m pale anpil, e pale anpil la bon, paske fò n santre 70 semèn Danyèl la, kòman w pral fè konprann li? Poukisa se 7 so e pa 6 so e pa 4 so? Poukisa e 7 kout tonè? Poukisa e 7 twonpèt? Poukisa e 7 zanj? Enben chif pa enpòtan. Sa yo pa anyen, Jezi k sove nou, sove, sove nou. Jezi ba nou tout modèl. Nou kraze tout gras a pwotestan k fè refòm nan tout bagay. Donk, N ap gen tan, nou nan pwojè a, se n ap gate yo, priyè gate, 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 gate. Chak kote w ye, di Seyè, ban m sa pou m fè pou m gate yo, paske fòk gen moun ki pou fè wòl yo. Padon. Chadrak, Mechak pa t di, lachè e fèb, Bondye wè e pa fòt mwen, tout moun ki bagay, tout moun te wè, e pa fòt mwen, dayè menm pastè adore, e prèt adore, mwen menm tou m ka adore, sa pa yon pwoblèm, lachè e fèb. Ou wè sa yo te di, Bondye te itilize yo pou yo gate seremoni Nebikadnetza a. A jodi a la n ap gate pwojè plan mesye a ki bezwen fè sa, konsakre dimanch. Depi ki lè w te bon pou nou konsa? Depi ki lè w te bon pou nou konsa? W ap fonksyone dans le luxe, nan lò, nan tout yon seri de opilans, gaspiyaj. Epi ti malere nan legliz katolik yo, kisa nou fè pou yo? Tentennad, lè nou gen ble ekspire, nou voye pou yo. Epi ba moun tèt yo, nou pa, depi kilè koukou te renmen frize konsa pou l al bay pitit nou frize la? Le règne, la domination et la grandeur de tous les royaumes qui sont sur la terre et ça seront donnés au peuple des saints. Tande wi, au peuple des saints. Tande mezanmi, li, se labib ki bousòl nou. Moun ki di w pral nan syèl la, men sa Danyèl te di. Si w ap demanti Danyèl, demanti l. Demanti, demanti labib, paske kounye a ou menm yo kretyen evanjelik ou ye, se kretyen refòme ou ye. Gade sa. Puis viendra le jugement. Aprè tout tantativ sa, jijman pral kòmanse. Et on lui ôtera sa domination qui sera détruite et anéantie pour toujours. Sa fè gon bann bagay la, y ap prale la, tchip! Pou toujou. Pou toujou. Gade sa k pral pase. Le règne, nan vèsè 27, chapit 7. Le règne, la domination et la grandeur de tous les royaumes qui sont sous les cieux. Yo pa di qui sont en haut des cieux, qui sont sous les cieux, sa vle di les choses qui sont sous les cieux, se sur la terre. la domination qui sont sous les cieux. Ebyen, tande sa. Sous les cieux seront donnés au peuple des saints du Très-Haut. Son règne est un règne éternel et tous les dominateurs.